gen 27 gran imaj. E se premye liv ki pale sou sistèm demonoloji ki parèt avèk imaj kèlke demon y ap pale ke moun yo pa rann kont de yo. E se liv sa tou ki parèt avèk kèlke imaj ke moun ap itilize nan dra, nan rido, nan rad ke y ap mete. Epi, siy sa yo se siy dènye dimansyon maji nwa. Konprann? Yon seri de gwo wòb ki gen yon seri de fòm flè, yon seri de pafen ke moun ap itilize. Pafen sa yo, se son dè entèpelasyon yo ye lè moun nan mete l sou yo. Ki pi gwo pwoblèm pafen sa yo ka fè? Gen de pafen w achte nan mache a, w filite l sou ou, depi w met tèt nan kabann an pou w kòmanse batay jou si jou. E depi w mete l sou ou, gade w wè gason vin kouche avè w, w wè fanm vin kouche avè w. E depi w mete l sou ou, kòmanse pale nan dòmi tou. Paske pafen sa a, depi w mete l, se tèl dyab ki te envante pafen sa a, ou mete l. Se liv sa k pale de li. E se nou menm ki ekri liv sa. E nou se moun Hinche. Moun Hinche natif natal. Nou soti nan vil Hinche. Pa aza ka gen kèk grenn moun ki konn ap swiv nou sou YouTube an dirèk tou. Paske nou gen anpil mesaj sou YouTube kote ke n ap dekòtike dyab paske e nou kapab di an gwo nou son reskape de lanfè. Nou son moun Bondjay pran lwen. E talè n a pral fè yon kout, nou kapab di, e nou kapab esplike w trè kout pou w kapab konprann plis lè nou pale w de reskape de lanfè. E nou akonpanye de madanm nou avèk twazyèm tifi nou an pi piti a. E nou gen yon pakou ministeryèl ke n ap fè pa bò isi. E Bondye te vle ke pou nou la aswè a. Lapè Bondye avè nou. Paske lè evanjelis la di m ke nou fin preche Dwalte, sou wout Dwalte a yè swa, epi nou te gen pou n retounen a Santiago, epi sèvitè a di, A! Lespri de Dye met sou kè m. Li pa t menm kote avè m. Li sèlman te rantre avan yè swa, li kay yon pastè kòlèg li, epi li di, Monchè, fò m wè avèk ou maten an. Lè misye vini jwenn mwen an preparasyon, m fin mete malèt nan machin mwen, m di madanm nan n ap retounen Santiago. Epi li di, Non monchè, ou poko bezwen al mete malèt la pou w gentan al pran wout Santiago. Li di, Okontrè, pran machin nan, fè yon vire avè m. Li di, M santi Lespri de Dye kanalize m vè yon sèvitè, yon òm de Dye, yon enfatigab. Lapè Bondye avè w. Li di, M santi ke avan menm ke w ale, apre m fin pase kot sèvitè a, w a met tèt ou sou Santiago. Men pou lemoman prezan, ann desann anba a ansanm avèk mwen. Epi lè m te pale a madanm nan, madanm nan di, Ebyen, se travay Bondye w ap fè. Retounen Santiago, m ta pral retounen lakay la. Se vre, m gen anpil bagay pou m al fè, men travay Bondye a gen plis valè ke vye kay la. Lapè Bondye avè w. E l te aksepte pou nou desann, pou n vin pale avèk pastè a. E rive nou te rive, nou kapab di se pa nou menm, e pa ni pastè, se pa nou menm ki fè aranjman sa, nou kapab di se Sentespri n ap pale de li la aswè a. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa? Se Sentespri n ap pale de li la aswè a. Madanm mwen nan asanble a, m ap fè l kanpe. Vos fils et vos filles prophétiseront. Vos vieillards auront des songes et vos jeunes gens des visions. Même sur les serviteurs et sur les servantes, dans ce jour-là, je répandrai mon esprit. Je ferai paraître des prodiges dans les cieux et sur la terre, du sang, du feu et des colonnes de fumée. Le soleil se changera en ténèbres et la lune en sang avant l'arrivée du jour de l'Éternel, de ce jour grand et terrible. Alors quiconque invoquera le nom de l'Éternel sera sauvé. Le salut sera sur la montagne de Sion et à Jérusalem, comme a dit l'Éternel, et parmi les réchappés que l'Éternel appellera. Legliz, non sèlman pati kote sot li la li fò. Premye bagay ke m wè nan tèks la ki enterese mwen, li di, après cela, je répandrai mon esprit sur toute chair. Lespri de Dye gen pou manifeste nan tout kò. Poukisa Lespri de Dye pral manifeste nan tout kò? Se paske jijman Bondye a pa lwen e tout moun pral jije. Bondye pa vle pèsòn ay nan lanfè sanzavwa ke l pa gen konesans de la verite. Lapè Bondye avè w. Kèlkeswa moun ke l ye a, l ap fè fas kare avèk pouvwa Bondye. L ap santi gon fòs anndan l k ap pale. L ap santi gon fòs k ap di l ke jijman Bondye a pa lwen pou retounen. E non sèlman, lesyèl pral lage lespri l sou lachè dèzòm, paske jijman l pral fè a p ap gen rans ladan l. E non sèlman, lè m ap gade m wè lespri, epi li di m ke jou sa a pral gen anpil gwo pwodij k ap fèt. E yo di m ke lalin nan pral chanje an san. Sa vle di la m wè kote Kris ap fè m konprann, jan m wè bagay yo ye la, se pa konsa y ap rete. Paske anvan Jezi retounen, kòlè Bondye pral manifeste sou latè. E Bondye pral poze lòm kesyon sou tout fason yo t ap viv ki pa t fè l plezi. Bondye pral jije lòm sevèman. E legliz, ou dwe konprann sa. Lè Lespri de Dye pral tonbe sou lòm, kèlkeswa moun ki rejte pouvwa sa a, kèlkeswa moun ki andisi kè yo, kèlkeswa moun ki mete yo nan pozisyon pou yo satisfè dezi yo, pou yo rejte Lesentespri k ap pale ak konsyans yo, moun sa yo, lesyèl pral tèlman jije yo sevèman e l pral trete yo chyen deyò m pa t konnen w. Lapè Bondye avè w. Lesentespri pral kesyone konsyans ou. Pafwa, gen moun la k ap tande m nan asanble a, kèlkeswa tip de moun ou ye a, paske Labib di tout chè, e pa sèlman moun legliz ki Sentespri pral tonbe sou yo, sou tout chè. Lè m wè sa, sa vle di m wè jijman Bondye ap kòmanse pa Lesentespri. Li pral tonbe andan kè kriminèl. Lè sa a, kriminèl la pral santi yon vwa k ap pale avè l. Pandan l ap foure kouto sou yon moun, li pral santi konsyans li di l, Gade jan w ap trangle yon moun, èske w ap dakò pou yon moun trangle w konsa tou? Lapè Bondye avè w. Gad kòman w ap touye yon moun nan kwen, èske si y ap touye w ou p ap kouri? Èske w te kreye? Gade lè sa a, kriminèl sa a, li gen de chwa pou l fè. Se swa l obeyi a Lesentespri. Se swa l satisfè pwòp dezi chanèl li. Men yn fwa ke pouvwa Bondye manifeste anndan w, li di w sa w ap fè a pa bon, ou kontinye ou fè l, ou goumen contre le Saint-Esprit, ou gentan rive nan yon faz pou kondane tèt ou. E m pral di legliz yon bagay ke m jwenn anndan tèks la aswè a, nan premye mesaj la. Bondye, pafwa, lè l santi mesaj pastè a pa ka fè anyen pou ou, mesaj evanjelis yo pa ka fè anyen pou ou, li menm, li angaje Sentespri nan lavi w pou jije w. Lapè Bondye avè w. Pafwa gen de bagay ou pral fè, gon vwa k pale avè w. Ou pa tande vwa a pale nan zòrèy ou, men konsyans ou pale. Genlè ou pa tande sa m di a, ou pa di amèn, ou pa dakò sa. Konsyans ou pa pale. Ou santi yon bagay anndan w ki fè w tranble, ki di w kèt sa w pral fè la. Bondye pa dakò. Pafwa, ou fè rezistans. Ou goumen ak konsyans ou. Ou goumen, ou sa w vle a, ou fè l kanmenm. Men pa bliye, a chak bagay mal ou pral fè, ou santi konsyans ou pale avè w, se Bondye menm ki di w sa w ap fè a pa. Epi gon kaye tou l ap make, l ap pran nòt. Pandan w pral kritike, pandan w pral di yon pawòl ki pa verite sou yon moun, epi gon konsyans ki di w pa fè sa non. Epi w di, a m ap di l byen paske entèl pran pòz enteresant li twòp. Ou goumen kont Lesentespri. Pandan w pral pran yon bagay ki pa pou ou, gon vwa k pale avè w, ou goumen kont Lesentespri. Pandan ke w rive, tout moun ap pale pastè, evanjelis mal, malgre w legliz, ou rantre nan konvèsasyon an tou. Pandan w pral di pastè sa yo se magou, epi gon vwa k di w, ey! Atansyon, malgre sa w goumen ak pawòl la, ou repete l kan? Ou goumen ak Lesentespri. Lesyèl ap di w aswè a, Sentespri se inik jij ki sevèman ap jije lòm chak jou. E kèlkeswa moun ki rive nan yon faz k ap konbat Lesentespri chak jou, li pa bay chans pou l konvenk li, m ta kapab di moun sa se yon semi kondane. Lè m di w semi kondane a, se yon moun ki prèske pèdi le salut. Se yon moun ki prèske pèdi nanm ni. E Labib ap mete aksan sou sa, li di, Que sert-il à un homme de gagner le monde entier s'il perd son âme? Legliz mete aksan sou sali. Jezi pa t vin mouri pou granmesi. Li te vin mouri pou l kapab padone lòm, pou l kapab fè lòm gen kontak avèk Dye ankò. M ap tande Jezi k ap pale nan Pwovèb chapitre 8 le vèsè 22, avan menm ke l te vin enkarne sou latè. Jezi te vin enkarne, sèt, te vin pran fòm lòm. Li pase nan vant Mari, men avan ke l te vini an, li t ap pale nan Pwovèb 8 vèsè 22. Kisa l t ap di m nan Pwovèb 8 vèsè 22? Li te di, pami tout bagay ki t ap fèt yo, se mwen menm Bondye te fè avan. Lapè Bondye avè w. E li te di konsa, nan tout bagay ki t ap kreye, Bondye te moutre m kòman pou m te fè e m te travay nan kreyasyon an. Sa vle di, Jezi ap fè m konprann ke menm Satan k ap vin bat kò l sou latè a, lè Papa l t ap kreye zanj yo, li te travay tou, li te kreye yo tou. Lapè Bondye avè w. Lè Bondye t ap kreye lòm, Jezi te la. Nan Pwovèb 8, vèsè 22 a kontinye. E li kanpe, li di w ke pa gen anyen ki gen pouvwa pase l aprè Bondye. Lapè Bondye avè w. Sa fè yon moun k ap fonksyone anndan rezo levanjil la, pi gwo pwen ou genyen, pi gwo pouvwa ou ta dwe itilize, se le non de Jezi. Lapè Bondye avè w. Le non de Jezi e aksepte Jezi avèk tout pwomès ke li te fè sou lavi w yo, epi pwomès sa yo pral vin parèt kòm yon pouvwa pou konbat, yo pral vin parèt kòm yon zam pou konbat lemonn. Paske lemonn ap mache a gran pa. Se Jezi ki te vin fè demach pou lòm ka benefisye Lesentespri ki se yon fòs ajisant. E avèk fòs sa a, se inik fòs ke Bondye bay lòm pou konbat lasòsèlri. Lesentespri se inik fòs ke Bondye bay lòm. Lè moun nan ap fè jalouzi, lè l sispèk ke w pral pwogrese, anpi la li prepare yon kout pyès, li vin tann pou ou, se inik fòs ki pa pran lasòsèlri pou anyen, se Lesentespri. Lapè Bondye avè w. E sa fè Labib di, pa peche kontre Lesentespri. Pa atriste Sentespri nan ou menm. Paske yon moun k ap konvenk Lesentespri de tanzaotr, chak fwa l vini pou l revòlte konsyans ou, epi ou menm ou chwazi satisfè pwòp tèt pa w, anpi w met Sentespri de kote, ou s on moun ki sijè a lanmò. Pwovèb 8, vèsè 36, Jezi di, moun ki rayi m yo, yo rayi nanm yo, epi yo pote sèkèy yo anba bwa yo. Pwovèb 8, vèsè 36. Nan Pwovèb 8, vèsè 35, li di, moun ki renmen m e ki aksepte m, yo twouve lavi. E yo twouve lavi k p ap janm fini an. Lapè Bondye avè w. Pwovèb 8 k ap pale jiskaprezan. Jezi t ap pale nan Pwovèb 8 la, se avan menm ke l te vin pran fòm lòm, avan li te vin enkane. E legliz, gon bagay ke m bezwen w mete aksan sou li, le jour grand et redoutable. Jodi a gen moun ki pa ka sèvi Bondye byen e ki pa vle aksepte Kris tou, konn poukisa? Se paske yo gon bagay ke yo renmen plis pase Bondye. Men pa bliye la parole de Dieu dit, kote kè w ye a, se la trezò a ye tou. Si kè w se pou Bondye, trezò ou se nan Bondye. Si kè w se pou lemond, trezò ou se nan lemond. E si m di w se yon moun k pran lemond kòm trezò, moun sa fè pi gwo erè k genyen. Paske lemond pa gen anyen k serye ladan l. Kisa lemond gen ladan l? Lemond pratike lasòsèlri, lamechanste, lakriminalite. Lemond se lipokrizi. Lemond se non sèlman lemond ap pratike lipokrizi, lemond moun ap pote kole anba w pou y wè si la elimine w, lapè Bondye avè w. E gon bagay ke m vle w konprann, chak moun ki fè efò pou l fonksyone avèk Lesentespri, se yonn nan moun k ap mache de viktwa an viktwa. Paske tout sa ou pa ka wè, Sentespri ka wè l. Lapè Bondye avè w. Menm si w ta gen yon rad pèdi lakay ou, y ay fè maji avè l, Sentespri kay mete dife. Wi, lapè Bondye avè w. Se sa k fè, pito m gen pàn tout bagay. M pa gen pàn Sentespri. Lapè Bondye avè w. Pito m gen pàn lajan, pito m gen pàn kay, pito m gen pàn machin, pito m gen pàn viza, m pa gen pàn Bondye. Legliz gen moun la k ap tande m. Si w pa t gen Sentespri anndan w, yo t ap touye w lontan deja. E gen moun wè k gade w ki pè w, e paske w gen Bondye sou ou. Wi, lapè Bondye avè w. Gen moun lè wè li pa ka manje w, l ap di se malfektè ou ye, l ap di se dyab ou ye, l ap di moun sa yo pa konvèti vre. Legliz m ap di w yon bagay, gen moun la k ap tande m, nan Ezayi, labib di, Bondye touye moun nan plas ou. Gen moun kay dè touye w, Bondye oblije kite l mouri, paske l gon pwojè avè w, li gon bagay pou l fè avè w. E gen moun la k ap tande m, toutan w ka fè sakrifis pou konsève la puissance de Dieu anndan w, fè sakrifis, menm si lemond vire do ba ou, kenbe manto a fèm pou Bondye pa lage w. Lapè Bondye avè w. Gen moun la k ap tande m, depi Bondye lage w lavi w fini, depi Bondye lage w y ap ba w batri, depi Bondye lage w y ap fè w tounen zonbi, depi Bondye lage w y ap touye w, depi Bondye lage w y ap fin avè w. Legliz tande sa, gen de bitasyon ou fèt ladan, si Bondye pa kanpe dèyè w. Se tande w a tande moun ap viv. Gen moun la k ap tande m. Ou ka di menm jan avèk apôtre Paul, si je vis maintenant, ce n'est plus moi, alléluia, qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Gen moun la, andedan fòmil sa m kapab di ke ou s on defen, men pou Kris, ou la pi rèd. Gen moun k ap gade w pou lou, ou mouri depi dizan. Wi, paske li fè tout demach depi dizan. Li fè tout demach depi ventan. Lè apôtre Paul di si je vis maintenant ce n'est plus moi qui vis. Gen moun la k ap tande m. Gen moun k ap gade w, li wè w la toujou chak kon yon wè w kè l kase. Lapè Bondye avè w. Li mande kòman entèl fè pa mouri. Ou konn sa fè w pa mouri? Paske Jezi te mouri pou ou deja. Ou pa ka mouri yon dezyèm fwa ankò. Lapè Bondye avè w. Legliz gade, pandan w ap tande lapawòl de Dye aswè a, m ta vle w konsantre w sou la puissance du Saint-Esprit. Gen moun la k ap tande m. Gen malfektè, yo ba w kout pyèj deja wi. Ou konn pouki m renmen Sentespri? Sentespri se yon rada pou lè kretyen. E rada sa a, lè n pale de rada, gran peyi yo itilize rada pou repouse misil, pou repouse bonm. Lè yo lage yon misil sou peyi a, si rada a pa ka kapte l, sa w konnen l fè? Li refoule l. Se sa nou kapab rele chòk absòbè. Lè yo mete yon chòk anba machin nan, lè l tonbe nan yon tou, pou li pa twò sakaje w, se chòk la k reponn pou ou. Lapè Bondye avè w. Gen moun la k ap tande m. Gen de lanmè ou pran, se Sentespri k absòbe pou ou. Lapè Bondye avè w. Paske si w ta gade, gade, wè modèl, gen moun la, gen moun m ap pale avè l an dirèk, gon modèl lanmè yo ba ou, ou pa t ap fè jounen an non. Gon modèl lanmen, gon modèl anbrase, gon akolad yo ba ou, se yon akolad makiye, se yon akolad pou pa t wè jounen an. Lapè Bondye avè w. Gon moun wè k pase ki di w, a tann dat m pa wè w, li rale w vin frape sou lestomak li. L ap tann kilè pou kè w bloke andan jounen an. Men l fon erè. Sentespri k anndan w lan, se yon resò l ye. Lapè Bondye avè w. Anyen pa rantre, anyen pa ka pase l. Gade m ap di w yon bagay. E sa fè m ap di legliz la, pito zanmi ale, Sentespri rete. Pito lajan fini, Sentespri rete. Pito m dòmi atè, Sentespri rete. Pito m mache apye, Sentespri rete. Pito yo meprize m, Sentespri rete. Pito m pa janm vwayaje, men Sentespri ret anndan m. Lapè Bondye avè w. Legliz m ap di w yon bagay. Pa pèdi pouvwa Bondye pou anyen. Yo manje moun ak viza. Yo touye moun ki gen rezidans pou 5 an, apèn li gen 3 mwa ak rezidans lan li mouri. Ale di, 4 an 7 mwa gaspi. Gen moun ki mouri avèk sak lajan ameriken anba tèt yo. Maladi a doktè pa ka fè an. Gen moun yo manje ak magazen an. Gen moun yo manje avèk gwo kay la. Gen moun yo manje ak tout bèl mèb yo. Gen moun yo te wè maten an ki miltimilyonè, lè nan 30 minit, li gentan mouri nan mòg, li tèlman gate, li pa menm ka pran 2 jou, demen maten bonè, fò y al antere l. Te m di w byen, yo ka manje moun ak magazen, yo ka manje moun ak viza, yo ka manje moun ak machin, yo ka manje milyonè, men yo pa ka manje yon moun ki gen Sentespri. Lapè Bondye avè w. Yo pa ka manje. Menm si w malere, depi w gen Sentespri, se yon pouvwa w ye. Lapè Bondye avè w. Son pouvwa. Zafè map di legliz la bat pou sentespri se za se zanmi w e si w santi ou ta gon pouvwa kap vin konbat ou pou pa konsève sentespri k anndan w lan se pou kouri dèyè l tande sa m pral di w aswè a m sonje m te di w talè a m son reskape de lanfè. M se yonn nan nèg ki fèt an 1975, ane sa ban m 44 an. Men, pandan m ap di w sa, m raple m ke istwa m kòmanse trè mal. Paske istwa m kòmanse nan dyab. Poukisa m ka di w istwa m kòmanse avèk dyab? Se paske daprè sa yo esplike m okòmansman, granpapa m se te moun nan zòn nan Repiblik Dominikèn yo rele Pelo Santana, sou fwontyè Ayiti e Sendomeng. Men, misye te gen yon aktivite l te konn fè, se te bat kòk. E yo di m misye, yon jou pandan misye bat kòk, misye pèdi diskisyon pete, epi yo di menm kote a, nèg yo kòmanse batay, tire manchèt antre yo, epi misye koupe tèt lòt advèsè a ki se yon dominiken parèy li, ki se papa papa m. Misye te rele Likesi Etyèn. Lè misye fin fè krim sa a, misye vin mawon l al sere nan yon zòn ki rele Tomasik, nan yon blòk yo rele Mòn Fò. Se la misye t al sere. Pandan misye al sere, grann mwen, ki manman papa m, ki se te yon madan Sara, li te gen yon biznis alepòk ki te konn antre bon ti kòb. Ki se te achte jaden tomaren nan men moun, anpi l fè moun keyi yo pou li, li mete yo nan sak, li kale yo, anpi li vin vann yo sou fwontyè Bòk Banika. Pandan grann mwen t anba yon jaden, y ap keyi tomaren pou li, epi li remake gon Dominiken anba raje a. Pandan l sispèk Dominiken anba raje a, li rele mesye k ap keyi yo, li di, Men yon moun k ap sere anba raje a la, sa pa Ayisyen, sa se yon Dominiken. Lè mesye yo sèke misye yo poze l kesyon, yo kesyone l, misye di se non pwoblèm li ye Pedro Santana, li t ap goumen avèk yon lòt dominiken pou bat kòk, epi nan tire manchèt li touye lòt la, kounye a li nan mawon. Pandan l nan mawon, kounye a li tou rantre nan ede grann mwen keyi tomaren. Keyi grann mwen bay manje, konprann grann mwen bay kafe. Genlè grann mwen te tou renmen misye tou. Pase yo vin ansanm, se misye k papa papa m, e se avèk grann mwen l fè l. E grann mwen rele mesye paske wè l ap sere anba raje a. Misye te bo gason tou. Se te yon granmoun gran zòrèy, cheve swa. Yon sèl pwoblèm te gen avè l, li te asasen. Lè misye fin fè tout semèn nan ap keyi tomaren avèk grann mwen, epi li mande grann mwen, li di grann mwen nenpòt kote ou gen jaden tomaren, ou mèt al avè m, m ap keyi. W a ban m manje, paske si m retounen an Repiblik Dominikèn, y ap pran m paske yo afiche foto m tout kote. M p ap ka retounen ankò, m oblije ret Ayiti nèt, m ap fè tout vi m la. Li di, aprè kèlke zane, m a fè kèk fanmi mwen konnen kote m ye, y a vin wè m, e pou moun pa konnen, pou yo pa vin touye m Ayiti. Kounye a, grann mwen se mache t ap mache achte tomaren, men grann mwen se moun Ench li ye. Grann mwen pa t moun Tomasik. Grann mwen oblije pran misye, la, li antre Ench avèk li. Epi nan rantre Ench pran pòz se tomaren misye ap keyi pou li, epi yo plase plas a yo. Ou va konprann. Kounye a pandan yo plase, epi rapidman, granpapa m fè grann mwen konnen, paske grann mwen se yon moun koulè Bib la. Yon fanm nwa, gran cheve, ki se sa mesye yo rele marabou. Lè w tande yo di yon moun se marabou, marabou a se yon fanm nwa, grand tay, epi gran cheve swa. Se yon moun konsa grann mwen te, yon fanm nwa, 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 men cheve siwo. Gran, gran wotè. Epi, lè moun yo plase, epi granpapa m te di grann mwen, te, paske yo te jèn alepòk, li di grann mwen pou l viv ann Ayiti, fòk li dyab. Paske li pa gen manman, li pa gen papa, li pa gen frè, li pa gen kouzen ki pou defann li. E li konnen, daprè edikasyon yo ba li an Repiblik Dominikèn, yo di tout Ayisyen nèt se dyab, menm si w wè yo fenk fèt, yo ka vole. Se sa yo di yo lekòl. Sa se yon sèk sekrè li ye. Se yon bagay yo pa pataje avè w. Sa fè w wè menm si w wè Dominiken an pran pòz li kole sou w, li pa zanmi w vre. M pa konn si w konprann fòmil sa m ap di w la la. Li pa zanmi w paske yo pa bay chans pou l byen avè w. Dominiken an te ka byen avè w vre. Men nan edikasyon l yo fè l konnen pi gwo bèt nwa pou yo se ou. E yo fè yo konnen tou Ayisyen w wè la a se pa tout yo sa, Ayisyen pouse grif. Ayisyen manje moun tou kri. Ayisyen pa nan rans ak moun. Sa vin fè yo menm, menm si w wè yo kole bò kote w, y ap veye w, ou menm veye yo tou. Lapè Bondye avè w. Se rit sa a misye t aplike. E misye, lè misye di grann mwen fò li lougawou, grann mwen te gen de gran frè l ki chanpwèl. Li mennen misye ba yo. Lè li mennen misye ba yo, misye di mesye yo, li ta renmen lougawou, menm jan avèk Ayisyen yo. Men, kòm frè grann mwen yo se lougawou yo te ye, yo ba misye yon pwen ki rele twazyèm dimansyon. E twazyèm dimansyon an, se sistèm sa w tande moun konn ap pale ki rele galipòt. Sa se sistèm sòsèlri. Depi w tande chanprèl, se sòsèlri, se krim, se bagay mal. Bagay sal tou. Misye kòmanse tounen chen. Lè misye wè l ap tounen chen leswa pa janm dòmi nan kabann. Li te kontinye menm aktivite bat kòk la. Misye wè chak bèl kòk li gen, menm si kòk yo michan, gen nèg ki vin avè yon seri de vye ti kòk peyi tou piti, yon sèl kout zepon, yo touye pay yo. Kounye a misye al kot bòfrè yo, li di yo, a, sanble menm kòk ayisyen yo se dyab tou, pase li gen yon seri de kòk la ki pa manje anyen frèt, pou li gade pou li wè vye ti kòk sa yo ap touye yo. Kounye a misye vin di mesye yo sanble dimansyon yo ba li a twò piti. Li di li bezwen yon dimansyon ki pi wo pou l ka gen menm, pou li ka pèse menm mistè avèk nèg yo. Tande byen wi. Kounye a mesye yo di l, yo pa ka bay pi gwo pwen ke sa yo ba li a paske li menm se achte achte tou. Li menm yo fè l kado. Kounye a yo di misye si w vle gen pi gwo, n ap prale avè w nan yon zòn ki rele Sen Michèl de Latalay, nan yon zòn ki rele Platana. Nou pral fè w wè yon dyab fas a fas. Lè sa w pral di dyab la sa w vle. Se lè sa atò, misye di pa gen pwoblèm. Yo mennen misye Platana nan Sen Michèl de Latalay. Lè misye rive yo antre avè l nan yon tou wòch, misye fè plis pase 8 è de tan l ap mache anba tè. Lè yo rive avèk misye kay yon dyab, lè misye rive anfas dyab la, kounye a e pa moun li wè, li wè yon demon. E demon an poze misye kesyon, kisa w bezwen? Misye di, m ta renmen konte pami moun ki pi gwo dyab ann Ayiti yo. M ta renmen yonn nan yo. Yo di misye w ap pran dènye grad sòsèlri a, misye di wi. Yo ba misye yon pwen ki rele veng vendeng. Veng vendeng nan se sa gen moun ki konnen sou non mèt minwi. E lè nèg la jwe wòl mèt minwi, lè l soti, li ka kanpe nan kafou a epi li vin menm grandi menm jan avè yon poto limyè, epi chak baton pye l nan bò kafou a, lè w konnen se yon pye bwa k kanpe solèy kouche a, pandan w ale pase anba l epi li klobop tèt ou, kwop, li kraze w la epi li manje tout vyann ou la, y ap jwenn loso a nan maten atè. Se sa k rele veng vendeng. Misye vin pran pwen sa a depi lè l jèn gason. Misye vin kòmanse ap fonde bann chanpwèl nan vil Hinche. Misye vin gen 9 bann. Misye fè 9 pitit avèk grann mwen. Papa m se te dezyèm pitit misye. Apre sa, misye tèlman malfektè, depi se moun, jèn gason ki ret bò kote misye, depi se moun ki vin antre sou li kòm zanmi, misye achte depi se tè k nan blòk kote li te ye a, epi mete moun travay, touye moun, fè moun tounen zonbi pou yo travay nan jaden l. Misye pa janm peye yon moun pou fè yon jounen nan jaden l, ou pa janm wè yon moun ap travay lajounen. Sèlman ou ka leve wè li gen yon plenn tè la, nan maten ou leve ou jwenn tout sekle nèt, tout plante. Men ou pa janm wè kote yon moun ap travay. An konsa misye ap fè fòtin li. Mwen menm, lè m vin ap fèt an 1975, lè sa misye te kòmanse granmoun. Epi rapidman, yo di m ke misye te rasis, paske grann mwen te nwa, misye te wouj. Lè y ap fè pitit, yo fè de kalite pitit. Yo fè nwa, yo fè wouj. Tout sa k menm koulè a misye yo, li renmen yo. Men tout sa k pran koulè grann mwen yo, li pa vle wè yo. Li maltrete yo. Li fè yo travay tout jounen. Li fè yo soufri. Men lè papa m, papa m se dezyèm pitit misye, papa m te menm koulè a misye. Lè manman m ap fè m, misye te gon defo kanpe devan janm medam yo, pitit pitit li yo, ni pitit fi l yo, lè y ap fè pitit, pou l ka wè ki timoun y ap fè. Si timoun nan fèt wouj, li koupe lonbrit li, epi li met sekrè sou li pou dyab pa manje l. Si timoun nan fèt nwa, li di grann mwen m te ba w kèk sekrè, men jilèt la koupe, epi mete sekrè yo. Depi timoun yo nwa menm manyen pa manyen yo. Se konsa l te ye. M pral di w yon bagay. Mwen menm lè m t ap fèt, manman m di m m te fèt wouj. M te fèt wouj. Kounye a misye vin kanpe lè m soti, misye di kèt sa sanble avè m. Li di paske w sanble avè m, li rale jilèt li, li koupe lonbrit mwen, epi misye pran m li antre avèk mwen andan yon chanm mistik li te genyen. Manman m pa konnen sa l al fè nan san lonbrit la, nan kòd lonbrit la. Li vin pote m tounen jis nan aprèmidi e m fèt depi nan maten. Lè l remèt manman m mwen, l di manman m konsa, Se ou k pouse pitit sa a, men se pitit mwen l ye. Tout sa l ap bezwen se mwen k pral ba li l, paske se yon nèg m renmen anpil. Lè m kòmanse grandi, lè m vin nan sizan, m kòmanse gen ti lespri, se te inik moun ke m te atache avè l, paske se te zanmi nou te ye. E misye te fè yon sistèm ke l anplwaye. Li di manman m chak lè vandredi, li vin chèche m, l ap mennen m tounen chak lendi a 5 è di maten pou m ka gentan ale nan klas. Ale chak wikenn misye vin pran m. Kisa misye ap fè avè m? Manman m konnen se renmen misye renmen m twòp. Epoutan kisa misye ap fè avè m? Se pran m, misye te gon gwo makouti. Li mete koton nan makouti a, li mete m kouche anndan koton an, epi l pase m nan kou l, epi misye te gon liv ki make Somodye avèk yon sistèm ke yo rele gran sistèm metamòfoz, lè w tande misye anvi tounen tout fòm bèt ki genyen se avèk liv sa. Anpi misye pouse zèl, epi l mete m ap pase makouti a nan kou l, epi l vole avè m. Al nan simetyè, ay leve mò, ay nan vodou, ay manje moun tou kri. Ap fè m bwè san, san manman m ni papa m pa konnen. Kounye a mwen menm premye jou misye vole avè m nan, m te pè. Men dezyèm jou a, m kòmanse aksepte. Twazyèm jou a, m wè i bon. Sa vin fè katriyèm fwa m di manman m konsa, depi w wè vandredi a rive mwen m p ap rete non, pase men manman m pa konn bouki. Pou kou konnen m anvi ale a, pou i ka pase avè m anlè. Pase m vin gentan renmen bagay yo, lè l ap vole avè m anlè m wè m dous. Wa konprann. Sa vle di, pandan misye kòmanse mete m nan sistèm sa, kounye a misye kòmanse fè m adopte m a sistèm nan. Tande byen non, men misye gentan granmoun, granmoun, cheve blanch wi, do bosi bay wi. Mwen menm pou mwen menm se yon lanmou, epoutan misye ap prepare m pou m djab. Men m pa t konnen. Lè m di w m gen sizan, epi lè m vin nan setan, Bon, nan ane 82 yo. Epi misye di m gon trezò pou m ba ou. Lè sa m setan m kòmanse gen bon ti konprann. Misye di, m gon trezò m pral ba ou. Paske ane k ap antre la, li p ap fini pou m pa mouri. An palan de ane 1983 a. Lè sa m pral gen 8 an. Men misye kòmanse pale m de trezò a, apati de 82, m te gen 7 an. Li di m pral fè w kado yon trezò. Li di trezò m pral ba ou a, w ap pwisan. W ap konte pami lè gran milyadè di mond. Epi li di w ap benefisye limòtalite. Lè m di kòman limòtalite a, sa sa vle di? Li di, lè m di w ap pwisan, w ap gen yon fòs sinatirèl. Si yon moun ranse avè w, w ap ka touye l. Li di, pami lè milyadè, w ap rich. Li di, w ap benefisye limòtalite, sa vle di ou menm, ou p ap janm mouri menm. Men, pa bliye misye di m l apral ban m trezò a avan li mouri. Li pral mouri an 1983. L ap ban m trezò sa l ap ban mwen an anvan li mouri a, mwen l ap fè m pa janm mouri. Ou pa konprann sa m di w la. Legliz, m pral di yon bagay. Misye di m de bagay nan de sa li di m yo ki te ka sanble verite. Twazyèm nan se yon mansonj tipikman. Men w konnen se manti a m pi renmen, afè pa janm mouri. Sa l ye, ou konnen m pa t gen ase despri pou m konprann, pou m ta kesyone, pou m ta fè yon analiz pou misye di m li pral mouri epi l ap ban m yon bagay pou m pa janm mouri. Si e timoun kounye a mèt te gen ennan li t ap poze kesyon. Legliz, an 1983, m gen 8 an. Pandan m sot nan klas, manman m di m, Granpapa w depi yè aprèmidi li pa byen non. Grann ou voye dèyè w la, granpapa w ap mande pou ou, fò w monte kote l. Men mwen a misye m konnen nou gen konplomis. Ale di rapidman m file m al kot misye. Lè m rive, li te gentan nan 3 zè aprèmidi. Lè m parèt, misye te gen yon kabann ki fèt an koton, matla koton, epi kabann nan, bwa kabann nan fèt an akajou. Misye te pran pòz li pa ka pale a moun, menm kote m parèt, pòt la ouvè m parèt, fap! Epi misye leve chita. Epi m tande misye pran 2 kout wòch nan tèt li, kow! Kow! Epi m wè 2 boul ap pete nan tèt misye. Pandan boul yo ap soti, m tande po tèt la fè pouf! Li pete, epi m wè 2 kòn nan tèt misye, tankou se yon bèf. Misye rale tèt mwen, li foure nan mitan 2 kòn yo, epi kòn yo klanpse tèt mwen. Kloup! Tankou se yon moun ki pran yon priz. Epi m santi y ap vise. Epi m santi zo tèt mwen pete kow! Epi m santi pa misye a fè pow li ouvè. Epi m santi yon bann boul bagay ap tonm anndan m tankou se boul dife. Epi tout ap tonm anndan m, epi m santi m ap grandi, m grandi, m grandi, m santi m vin gen gwosè planèt la. Epi misye ap gwonde, l ap begle, l ap begle, l ap begle. Manman m pa konn sa k ap pase. Papa m pa konnen. Epi lè aprè mouvman an fin fèt, epi bagay yo fè wouurr, epi yo rantre nan tèt misye, epi misye begle wouurr, epi misye di m, trezò m te pwomèt ou a la, se li m ba ou. Epi misye di m, pa janm pale sa a pèsonn. Epi l di m konsa, m prale. Li di, kòm m fin ba w li la, m ap mouri. Li di, men, pa bliye, Granmèt la m te dedye w avè l depi 1975, lan lè w te fèt la. Granmèt la pral voye kèk ajan otorize l vin chèche w pou w al pran seminè nan lemonn envizib, paske w se yon nèg ki la ou plase ou pral fè jeni an sòsèlri, se ou menm ki pral pi gwo espyon nan plato santral la pou Granmèt la. Te m di w byen, gen moun ki konfonn Granmèt a Letènèl. Granmèt a Letènèl se de bagay diferan. Granmèt. Li pa vle di Letènèl. Letènèl dèzame, sè le Dye trè wo. Granmèt la ap pale w de li a, se Satan ledyab. Lapè Bondye avè w. Se sa k fè, lè l di m pral desann lakay Granmèt la, m pa konn kote kay Granmèt la ye. Kounye a mwen, m pa t gen lespri pou m poze kesyon tou, m rete dousman. Enben legliz, apre misye fin fè aksyon sa a, misye nan koma menm moman. Li fè sa nan vandredi. Nan dimanch maten byen bonè, misye mouri. Legliz, m gen de gran fenomèn ki kòmanse pwodui. Apre 22 jou lanmò misye, m antre nan yon konvèsasyon k rele konvèsasyon espirityèl. M tande yon vwa k ap pale avè m, men m pa wè moun nan. Moun nan di m ou pral nan bifè granpapa w la, ou pral pran yon liv, e liv sa a, se li k pral enstwi w 50 pousan nan bagay ke w gen pou aprann, epi rès yo, Granmèt la pral voye chèche w. Men m tande vwa ap pale avè m, m pa wè l. Toujou menm 1983 a, misye fin mouri aprè 22 jou. Epi li di m ale nan bifè a, al pran liv la. M mache vre. Lè m rive nan bifè a, m ouvè bifè a, m wè yon bout liv ki make Somodye, Le grand système métamorphose, Priyè Sen Batòl, Imaj orezon o gran konplè. Legliz pa bliye sa m pral di w la. Gen moun ki konfond. Ki di èske yon moun ka tounen bèt? O o. Sa se yon blag. M pral di w. Lè yo pale w de metamòfoz, metamòfoz vle di chanjman wi. Metamòfoz vle di dedouble wi. Te m di w, ou gen de bèt natirèl. E de bèt natirèl sa yo, yo dekouvri sistèm nan kote pou yo kapab metamòfoze tèt yo. De bèt sa yo, m pral mansyone yo pou ou e m pral fè w konnen si bèt ka metamòfoze tèt yo, lòm ka fè plis. Ou gen cheni, ou gen sourit. Cheni an li menm, Pou l kòmanse devlope fakilte l la, pou l metamòfoze, fòk fomi mòde l. Depi fomi mòde cheni an, li pa gentan mouri, enben, cheni sa foure tèt li nan yon fèy, epi l kouve tèt li pandan yon nonbre de jou, lè l retire tèt li andan fèy la, epi li pouse zèl, li tounen papiyon. Se sa yo rele le grand système métamorphose. Cheni an tounen papiyon. Li pa ranpe ankò, li vole. Sourit la li menm tou, pou l kapab vin chanje, pou l metamòfoze, fòk flanman oswa fomi. Depi li pase nan yon nich fomi, yo devore l, yo mòde l, yo pa gentan touye l. Kouri l kouri l kite nich sa, li pa mache sou tè ankò. L al chache yon bagay ki rele koton, li mete l anndan yon tou bwa, epi l foure tèt li anndan l. Li gen yon glis ke li mete deyò ki koud koton yo, epi li kouve kò l la. L a pral rale yon mwa kèlke jou anndan koton sa a, andedan koton an, depi atake yon mwa, l ap kòmanse fè zèl. L ap kòmanse pouse, pye ap chanje, tèt li ap transfòme, epi rapidman, soti l soti anndan koton an, nan nonb de jou l twouve tèt li a, l ap pouse zèl. Kounye a l pa rele sourit ankò, li rele chov souri, paske li metamòfoze. Sa vle di sistèm metamòfoz m pral pale w de li la, se yon fenomèn natirèl. Men pa bliye, si n ap pale de fenomèn natirèl, nou pa ka ekate Labib. Nou pral pale de Apocalypse chapitre 12. Le verset 7, lè Satan deklare lagè nan syèl la, Michèl, Bondye pase lòd, Mikaèl, lè m pale de Michèl, se yon zanj ki te pi pwisan pase Satan, ki te kanpe bò twòn Bondye a, pandan misye deklare lagè, an palan de Lisifè, Bondye fè Michèl bat li avèk tout demon l yo, yo pase yo anba. Apocalypse 12, vèsè 7 di, Malheur à la terre et à la mer, car le diable est descendu vers vous. Dyab la sot nan syèl la, anime de kolè, e avèk tout konesans li, avèk tout pouvwa l, avèk tout otorite l. Sa vle di, pa bliye, si bèt la, cheni an, sourit la, ka metamòfoze pou l pran yon lòt fòm, pa bliye Satan se yon jeni selès. Bondye pa t retire anyen nan lespri Satan. Li te kite l tonbe sou planèt la avèk tout pouvwa l. Sa vin fè, Satan konnen kòman pou l fè lòm metamòfoze. Kòman pou l fè lòm tounen chat. Kòman pou l fè lòm tounen chen. Kòman pou l fè lòm tounen kabrit. Kòman pou l fè lòm tounen yon pakèt bagay. Enben, tande byen sa k pral pase. Lè m pran liv la, m al avè l, m wè l make Le grand système métamorphose, Priyè Sen Batòli Mayorezon, epi m wè gen imaj rat, kabrit, bèf, chyen, tout bèt nèt. Men mwen, m pa konn anyen, se yon timoun mwen ye. Sèlman m wè yo make bagay metamòfoz, m pa menm konprann sa sa vle di, sistèm metamòfoz. Kounye a, vwa m tande k ap pale avè m di w k se vwa espirityèl la, li di m repete priyè sa a. Mwen, m repete priyè. Lè m fin repete priyè a, gon van, gon toubiyon k desann sou mwen ki glase. Tèlman toubiyon an glase, kounye a m vin fèb. Kounye a m vin tèlman frèt, m foure de men m nan mitan janm mwen, kounye a m ap piti. Toutan toubiyon ap sèke m atè a, lè m fin repete priyè Sen Batòli Mayorezon, le grand système métamorphose, epi se nan mitan yon rat m wè l, apre m wè bèf kabrit, men se premye priyè a, se nan yon rat, epi m vide atè. Lè m tonbe atè, lè m gade tankou m tèlman santi m frèt, kounye a m tèlman, sa ye, fredi m santi a, se paske se premye fwa m ap metamòfoze. M pa konnen si se bèt m ap tounen, paske granpapa m te di m ap rich. Granpapa m te di m ap konte pami lè milyadè. M ap gon pwisans sinatirèl, m p ap janm mouri. Men li pa t janm di m tou li pral degize lavi m non, lapè Bondye avè w. Se sa k fè lòm dwe fè pridans avèk lòm. Si lòm ta gon bon bagay, se pa ou li t ap bay li. Se sèl Bondye ki t ap ba w bon bagay ki ba w Jezi de Nazarèt. Men lòm pa gen anyen ankò li ka ba ou. Lè m gade m atè a legliz, M ale konn ap santi zèb yo ap grate figi m. Lè m ale m fè efò pou m grate figi m. Lè m gade m wè sa se blese l ap blese figi m paske tout grenn zong sa yo tire men longè. Lè m fè menm sa m wè menm gon resò ladan l. Lè m byen gade m manyen bouch mwen m wè bouch mwen men longè. Lè m gade jan rat la ye nan liv la, ki make le grand système métamorphose priyè Sen Batòli Mayorezon, lè m gade m atè a m on gwo mal rat. M di kèt mesye. M di granmoun nan fè m lougawou. Men pandan misye fè m lougawou, li te di m jou m pale sa avèk manman m, papa m, m ap mouri sur le champ. Sa vin fè m fè sekrè, m pa janm pale. Apre sa fin pase, m fè premye vwayaj dans le monde invisible nan menm 8 an, andedan menm ane 83 a. Lè sa gon dyab ki vin chèche m ki rele Sen Pyè, li desann avè m dans le monde invisible. Li trase yon sèk kabalistik a dwèt li, se sa granmoun yo rele vèvè. Gen moun ki rele l pon. Gen moun ki rele l cercle cabalistique. Men se menm bagay la. Lè li fin trase vèvè a, li fè m kanpe andan vèvè a, epi li di m fèmen je m. Lè m fèmen je m, anpi lè m ouvè je m, anpi rapidman mwen sou tèt yon mòn ki rele Madan Jwa lòt bò Mayisad, epi li ban m, li di m kanpe la. M gade m wè gon fèy papye k vini, anpi fèy papye a rantre nan men m. Pandan fèy papye a rantre nan men m, m wè non m make ladan avèk dat de nesans mwen, avèk mak de san. Li di m sa, se depi jou w te fèt la, se avèk san lonbrit ou, granpapa w te dedye papye sa a, li te voye ba Granmèt la, sa vle di depi nan nesans ou, ou apatyen a Granmèt la, e sa k fè w pral pwisan andan sistèm sòsèlri, pa gen nèg k ap ka metrize sistèm nan pase w, paske w pral fè jeni ladan l, paske depi menm jou w fèt la, granpapa w te pran san lonbrit ou, li te make dat de nesans ou nan fèy papye sa a, li te voye ale. Sa vle di, ak de nesans ou nan men Lisifè, depi jou w fèt la w dedye a dyab. Ou wè jan granmoun nan te mechan. Manman m konnen se yon afè la li fè avèk kòd lonbrit mwen, avèk tout kò m plen san li antre avè m nan chanm nan, sa l ye la li remèt mwen a Satan. Poukisa yo rele m Etienne Emmanuel, yo rele m Emmanuel paske m te fèt nan mwa desanm. Bondye k fè sa. Epi m siyen Etienne. Emmanuel. Fò, si Satan te entèlijan, fò li te gentan wè m pa t ap ka ret nan men l non. Paske Emmanuel c'est le nom de Jésus. Ou pa dakò avè m non? Etienne se disip bien-aimé de Jésus. Ale, fò, si misye te entèlijan, fò l wè yon nèg konsa pa t ap ka ret nan men l. Men kòm se egare, se anbisye li ye, li t ap fè sa nou rele jimnastik. Legliz, m fè premye vwayaj mwen nan monn envizib an 83. Se pa anyen k serye yo t ap montre m. Kòman pou touye moun, kòman pou pran vant moun, kòman pou fè poud, kòman pou fè pyès, kòman pou fè espedisyon, kòman pou fè yon pakèt krim. E m te kòmanse fè vwayaj sa yo pandan setan, uitan. Depi uitan m ap fè l, lè m vin nan uitan m ap fè vwayaj dans le monde invisible, m vin tèlman pran seminè, m vin konn tout sistèm sòsèlri malfektè. M vin tounen yon malfektè fini. Pandan m vin malfektè, tout aksyon granpapa m t ap fè, m kòmanse ap fè yo tou. Enben m pral ba w sa k pase. Ban m rakousi pou m fini, paske nou gen yon lè pou n fini. Lapè Bondye avè w. M gentan konnen kòman lè a ye isi, ou pa gen dwa pouse twò long. Èske w dakò avè m? Men m oblije esplike w aswè a paske lòt sware yo, m ap pran yon kantite minit pou mesaj, yon kantite pou temwayaj, men w pa bezwen kraze kò w, andedan ni mesaj ni temwayaj, m p ap pran plis ke inèdtan. Lapè Bondye avè w. N ap fè tou de fon sèl. Legliz, misye te moutre m kòman pou m bloke vant fanm. Kòman pou m fè moun pa janm anyen nan vi yo. Kòman pou m toufe moun nan dòmi? Kòman pou m fè sa k rele le système transcendantal? Kòman pou m retire espri m fè sa k rele metafizik, sa yo rele vwayaj astral? Kòman pou m retire espri m nan kò m pou m al tchwe moun nan kabann lakay yo? E m pral esplike w sa aswè a. E ou pral fè yon analiz, ou pral wè pafwa gen de konba, se pa ou k genyen l, se Jezi k genyen l pou ou. Lapè Bondye avè w. Dyab la pa nan rans. Tande byen sa k pase a. Lè m pale de transandantal, le metaphysique, men sa l ye. Se retire espri nan kò fizik. Pa egzanp, konn gen moun ki pral dòmi leswa, gen yon moun ki pral fè manje. Epi moun nan di w konsa, menm si m dòmi, reveye m ban m manje pa m. Lasyans di m konsa. Depi moun nan dòmi inèdtan edmi, lespri l pati lwen. E lè manje a fin fèt, moun sa te gentan dòmi inèdtan edmi, menm lè w reveye moun sa, w bay asyèt manje, w wè je l kale, li manje tout, li bwè ji, li di w mèsi. L al depoze asyèt la kote pou l depoze l, li moute kabann li, li kouche, li rale dra, li kouvri tèt li, li kòmanse wonfle. Demen maten, byen bonè, li mande w, kot manje a? Ann ale! Ou konn pouki li mande w kot manje a? Paske lè l t ap manje a, Lespri l pa t la. Se sa k rele le système transcendantal oswa le métaphysique oswa c'est ce qu'on appelle voyage astral. M pral ba w sa k pase legliz. Yon moun ki antre andedan sistèm natirèl sa a, depi w dòmi inèdtan edmi, lespri w soti l pati de long distans. Gen moun ki mechan, ki ka voye espedisyon sou kò a pandan lespri a pati. Epi lè lespri a vini pou l rantre, li jwenn kò a ankonbre, li pa ka antre, epi moun sa tou pa reveye, nan maten ou jwenn moun sa mouri. M pral ba w sa k pase. M te gon dyab, yo te ban m nan monn envizib ki rele Bils, ki se premye minis Lisifè. Yo te ban mwen kòm bodyguard, kòm sa yo rele gid mwen, pou kondwi m, pou enstwi m de tout gran bagay misterye nan lamaji. Bils se premye minis Lisifè. Se li menm ki te moutre m kòman pou m metrize sistèm transandantal ki rele metafizik ou vwayaj astral la, retire espri nan kò. Kòman nèg yo te konn fè m fè sa? Avèk yon gwo kivèt emaye yo, blanch yo, yo fè m mete dlo kokoye, m mete yon tèt mò, epi m mete yon chandèl nwa sou li. Epi rapidman, m pral entèpele dyab ki rele Bils la. M pral itilize yon gwo moso miwa jeyan ki pi wo pase m, m ap mete l piye nan yon poto ki rele poto kabès, m ap trase yon sèk kabalistik nan non dyab ki rele Bils, B-U-2-L-Z. M ap trase sèk kabalistik la, vle di m ap mete B pa bò isi, m ap mete gran U bò isi, m ap mete L, L, epi m ap mete nan pwent kè a, m ap mete Z, ki se Bils. Espri sa a, lè fin fè sèk la konsa, lè m entèpele l desann, entèpelasyon vle di rele an kreyòl oswa appeler an franse. Lè fin fè entèpelasyon sa a, m ap sèlman fè l avèk sa yo rele bouji jounalye, ki se sa nèg ki fè metriz an sòsèlri yo, yo pa rele yo rele yo bouji jounalye, ki se sa moun yo rele balèn. Men nan langaj mistik ou di bouji jounalye. E avèk 3 bouji jounalye, m ap kenbe nan men epi m ap repete non espri k rele Bils la 3 fwa. Epi ap gen yon kout eklè k fèt andedan kay la avèk yon kout loray. Epi m ap wè chandèl la m mete sou tèt mò a k pa t limen an, m ap wè chandèl la limen faw! Pou kont li. Epi m ap wè yon gwo lonbraj kanpe sou tèt mò a tankou se yon gwo krab. Epi w ap tande vwa k ap pale avè w. Men w ap wè lonbraj, w ap wè e. Demon an pal, li pap kanpe menm jan w wè m kanpe la, w ap wè l kanpe nan kivèt la, li pal. Epi l ap kòmanse fè tèt mò a avèk chandèl la fè wonn. Toutan l ap fè wonn nan kivèt la, gwo moso miwa jeyan m te mete anfas mwen an, m ap gade imaj mwen ladann nan, epi toutan l ap fè wonn, paske li pral fè 17 wonn, l ap fè yon premye wonn, yon dezyèm wonn, yon twazyèm wonn, lè l rive sou kenzyèm wonn, l ap file, depi atake sèzyèm wonn, m ap kòmanse pèdi konesans. Kon i fè disetyèm tou a, m ap tande kò sa vide brrr. Yn fwa ke kò sa tonbe, m fè sa k rele vwayaj transandantal, oswa metafizik, oswa vwayaj astral. Sa vle di, menm jan lè w dòmi lespri a soti a, demon an pa bezwen m dòmi pou m fè l mwen menm. Li fè m fè l pandan je m klè, anpi kò m vide atè, anpi lespri m kanpe nan glas la. Sa yo rele l astral nan langaj mistik. M ap wè astral mwen kanpe andan glas la, epi kò fizik mwen kouche atè a. Kounye a, pandan m nan glas la, m ap voye kou m deyò, m ap wè kò sa kouche atè a. Kounye a, m ap soti nan glas la, m ap travèse kivèt la avèk tèt mò a, m pral gade kò m ki kouche atè a. Sa yo rele metafizik ou vwayaj astral. Ou sistèm transandantal. Tande sa! Lè yon malfektè rive nan dimansyon sa a, pou l retire espri l avèk gran entèpelasyon sa a, ou konn sa l pral fè? Tande fòmil sa a. L ap kite kò a lakay li. L ap pral atake moun. Ou wè jan w wè mi sa ye la a? Li pa bezwen pòt pou l pase, paske li vin a zewo vibrasyon. Li ka travèse nenpòt mi san pòt. E lè l rantre, sa l ap fè? L ap nèke desann fap. Li travèse mi an, paske se yon espri li ye, li tonbe sou kabann nan. Tonbe li tonbe sou kabann nan, l ap rantre sou moun nan. Menm jan moun nan te gentan dòmi inèdtan edmi, li manje, li pa konnen si li te manje a, ale di kò a kouche pou kont li, epi lespri a pati byen lwen. Mwen menm, kòm kò m ret lakay mwen, lè m antre lakay moun sa, m jwenn kò fizik moun nan, m pa jwenn lespri sou moun nan, kounye a mwen m ranje lespri m andan kò sa a. Lè m fin ranje lespri m andan kò sa a, m ap gade si gen moun kouche bò kote l. M ap leve tou piti bò moun nan, m desann avèk kò sa a. M ap ouvè pòt la tou dousman. M ala moun sa a. Tande byen sa m pral ka fè avè l. M ap pale avè w de dènye dimansyon sòsèlri pandan semèn nan. M p ap pale avè w de ti bagay nèg la di li te pran 20 kòd la li tann pwazon pou moun, non. M ap pale avè w nan dènye grad sòsèlri. Dènye dimansyon. E ou pral wè lemonn tèlman fwajil, pito w ta gen pàn tout bagay ou pa gen pàn Bondye. Lapè Bondye avè w. Lemonn pa senp, lemonn trè konplike. Gen moun ou wè k ap griyen dan avè w, e pa moun li ye non frè. E serye m di w sa. Gon bann moun ou wè k ap disparèt, k ap mouri 15 an, 20 an, 30 an. Moun nan jèn fanm, jèn gason l ap mouri. E pa yon jwèt non li ye. Se moun wi ki konn ap bay nan men k ap griyen dan avè l, k ap voye ale konsa wi. Men te m di w byen, yo voye ale paske yo pa gen defans. Men ou menm ki gen defans Sentespri, yo pa ka fè anyen avè w. Lapè Bondye avè w! Paske w pral vin ensipòtab nan je yo, e m pral fè w konprann sa m ap di w paske m di w m te fè jeni an sòsèlri. Si levanjil t on rans, m t ap ret ap fè milyon m deyò a. M t ap ret ap fè milya. Men lè m vin kontwole, Labib ouvè je m. E dimanch, si Dye ve, lè n ap tè, lè m ap fin ak semèn pa m nan, m ap fè w konprann, lè pou m te pran Kris, li pa t fasil. Men, syèl la te met men nan gagann mwen. E s on sèvant de Dye m ta pral touye. Anpi syèl la mete m anfas li, di, lavi ou lamò. Chwazi yonn nan yo. Lapè Bondye avè w. Jezi ou la, ou lamò. E dimanch se m ap fè w, m ap esplike w konvèsyon m. Paske lè w nèg fè jeni an sòsèlri, li gen twòp sekrè nan men l, li pa ka konvèti. Men te m di w byen, gon pwovèb kreyòl ki di w, mèt kabrit mande kabrit, plenn pa plenn. Depi Bondye vle pran pitit li, li ka pran, se li ki te kreye lòm. Satan pa ka kenbe l. M pral ba w sa k pase. Lè m ouvè pòt sa, m pran moun nan sou kabann lakay li pandan moun nan ap dòmi, m foure lespri m mal avè l. Men sa yo te moutre m pou m fè nan monn envizib. Yo di m ka pran lèt rakèt. M ka pran rasin venvenn. M ap pile l melanje avè lèt rakèt la. Epi m ap pran dan krab. M ap griye dan krab la. Epi m ap pran po sitwon avè poud banbou. M ap prepare l. Epi m ap fè yon pwazon mòtèl. M ap prepare l nan manje. Lè m fin prepare l nan manje a, m ap mete moun nan chita, m chita avè l, m ap pran asyèt manje a, m rale kiyè m, m manje. Paske pwazon sa a, yo moutre m pou m konpoze a, li te gen gen de lòt bagay ankò pou mete. Lè w fin mete l ladan l, men se bagay natirèl ou pran pou fè pwazon mòtèl sa a. Depi moun, depi w fin manje plat manje a nan kò moun nan, paske mwen se lespri m ye, lespri pa ka anpwazone, men kò fizik la ka anpwazone. Yn fwa ke m fin manje plat manje a nan kò moun nan, m ap retounen a moun nan lakay li ankò, m ap rale, m ap rale pòt la, m rantre, m ap refèmen pòt la menm jan l te ye a, m ap mete moun nan kouche bò kot mari l, ou bò kot madanm ni, ou bò kot frè l, ou bò kot sè l, anpi m ap retire lespri m nan kò a, m ale. Men moun sa a, pwazon sa a tèlman vyolan, l ap tiye moun nan nan 7 segond. Lè lespri moun nan vini pou l rantre anndan kò sa, l ap jwenn fyèl moun nan gentan pete. Kounye a l pa ka antre, distans pou l jou, moun sa anfle men gwosè. Kounye a ki pwoblèm ki pral genyen? Dènye moun ki te ba moun sa manje a, li antrave. Dènye moun ki te ba moun sa ti labouyi a, Li antrave. Pandansetan, gen moun ki aplike yon sistèm lakay li, anvan l dòmi, li pase de takèt. Li mete yon lo chèz. Li mete yon tab. Sa vle di l ap bay pòt la sekiri? Men se paske w pa konn laverite. Labib di si se pa Jezi k ap veye yon moun, pa gen anyen k ka bay sekirite ke Jezi de Nazarèt. Lapè Bondye avè w. La parole de Dieu dit, si gon moun k ap veye vil la, si l pa rele Jezi, moun sa fè kòve. Si gon moun k ap veye kay la, si l pa rele Sentespri, moun sa fè kòve. Si gon moun ki gon zam k ap veye l, depi se pa Jezi, ou fè kò. Bon, lè w metrize dènye dimansyon maji nwa, w ap mete kle. Bon, moun nan ap antre san li pa bezwen ouvè pòt paske l fè vwayaj transandantal e li pral pran w nan dòmi, l ap fè w ouvè pòt la. Lè l pral avè w, mari w ap konnen se pipi li pral pipi. Madanm, menm si je madanm nan ta klè, l ap wè mari a leve, l ap konn se kèk kontwòl mari a ap bay, paske tèt mari pa cho, li pa panse mari a, l ap panse se mari a ki la. Epoutan, nanm mari a gentan pati, epi yon lòt espri vin pran kò a, li soti avè l, l al anpwazone l, epi l vin depoze l la. Sa se si malfetè a gen plan pou l kite yo jwenn kò sa a pou yo fè antèman l. Men si l pa vle kite yo jwenn kò sa pou fè antèman, l ap pran moun sa l al avè l nèt. Y ap di entèl te antre yè swa, yo leve maten an yo pa wè l. Oswa, si l vle yo jwenn kò yon lòt fason, li pa vle anpwazone moun nan, li ka fè sistèm ki di sa moun yo rele swisid la. Li ka pran kòd, li pase nan tèt moun nan, epi li moute yon pye bwa nan lakou a, li mare kòd la, epi li kite moun nan pandye la, epi li retire espri l ale, pandan kò a pandye anlè a, li tou toufe, lè lespri a vini pou li antre andan kò a, li pa wè l andan, pandan l ap chèche l nan zòn nan, l ap wè kote li anlè a, li p ap ka antre paske kò a gentan toufe, li p ap ka antre, l ap kanpe anba, l ap gade kò a anlè a, epi nan maten lè tout moun leve, y ap jwenn moun nan pandye, kounye a yo pral fè yon rimè ki di, Entèl te gon gwo pwoblèm k ap travèse l, moun pa t konn sa, li tire tèt li. Legliz, lemonn frajil. Lemonn frajil. Si lemonn frajil, ann nou foure Bondye andan nou pou n pi frajil pase lemonn. Lapè Bondye avè w. Men sa fòmil lan di, 2 Wa 6, 16. Pa pè, pa krent. Paske pouvwa k avè nou an, li pi fò pase pouvwa k avèk dyab yo. Men fòk ou bay Sentespri chans pou l ret lakay ou. Lapè Bondye avè w. Fòk ou bay Sentespri chans pou l ret nan kò a. Fò w mennen yon vi egzanplè. Fò w mennen yon vi pwòp. Fò w mennen yon vi san repwòch. Fò w mennen yon vi lè Sentespri parèt pou l antre, pou li pa jwenn nanm ou anvayi ak fatra. Lapè Bondye avè w. Fò w se yon kretyen k konn priye. Fò w se yon kretyen k bay etid biblik plis valè pase feyton. Epa m pa tande amèn, genlè w pa dakò avè m. Fòk ou se yon kretyen, fòk ou se yon kretyen ki plis priye pase ay bay moun zen. Ha, legliz la pa vle di amèn paske la, depi se bagay sa yo ou di moun yo pa vle reponn. Fòk ou se yon kretyen k ap k ap lapriyè. La Bib di priye san sès. Mezanmi ban m fini, ban m fini. Nou gen yon semèn devan nou, n ap gen anpil tan pou n pale. Lapè Bondye avè w. N ap gen anpil tan pou n pale. Men kounye a m pa benyen di w envite moun bon, kote n ap pral mete yo? Moun legliz ap kanpe, pastè. Moun legliz ap kanpe, enben, sa w pral fè? Semèn nan envite yon etranje vin tande lapawòl de Dye, petèt ou ta sove yon nanm tou. Lapè Bondye avè w. Ou ta sove yon nanm. Envite moun vin tande sa Bondye ka fè. Fè vin tande lemonn ki antoure nou an se yon monn ki pyeje, e pa yon monn ki senp. Gen moun ki pran lemonn pou yon jwèt. Lemonn pa jwèt. Lemonn pa gen jwèt ladan l. Lemonn se bagay serye l regle. Si lemonn ap regle bagay serye, ou menm tou ou dwe regle bagay serye ak Bondye w la tou. Èske w tande sa m ap di w la? Tande byen pou m fini. M te konn fè sa k rele baka. Baka se avèk boutèy m te konn fè l. Gwo boutèy nwa yo. Men ak kisa m te konn fè baka sa yo? Avèk nanm timoun. Sa vle di m te toujou a la rechèch de nanm timoun. Nou te gen 2 boutèy nan valiz mwen, m te toujou mache avè yo lè m te malfetè, apati de nan ane 2001, 2002. Se an 2003 m konvèti. Tout anndan avan 2003, m te konn pran pòz m bwè kleren anpil. Men m gen 2 boutèy nwa nan valiz mwen. M gon boutèy nwa nan valiz mwen ki rele boutèy ti sanit. Boutèy ti sanit sa a, mwen sakre l devan yon legliz katolik alèd don dyab. Sa yo di w ki rele Manman Mari a, li menm se Èzili bèl fanm li ye. Ti gason i pote yo di w se Jezi a, se yon dyab yo rele Ti Mandou. E Ti Mandou sa a, se yon dyab kriminèl li ye, se li menm nou itilize pou nou pran nanm timoun pou nou fè baka. E baka sa yo lè nou fè yo, se pou nou ka rale kòb nan magazen. Lè nou fè baka sa yo, se baka pou nou lwe moun, moun ki gen biznis pou voye kraze lòt biznis ay vòlè kòb moun leswa vin met nan pa yo a. Se lè nou gen bay sa yo, nou lwe moun nan boutèy la pou ennan oswa pou 6 mwa oswa pou yon mwa, li mete li nan tabliye l. Si w vin achte nan men moun nan, Ou te gen 3000 dola sou ou, ou achte pou 10 goud, menm kote ou vire 3000 dola pa w la tounen. Ou rive lakay ou san anyen. E si moun nan vin achte nan men w avè boutèy la sou li, ou mèt te gen 10 milya dola nan kès, depi li fin ba w kòb pa l la, li rale kòb la ki te arebò boutèy la, paske li mete kòb la anndan bouch boutèy la, depi li rale li anndan tabliye a oswa anndan valiz li fap, li lonje l ba ou, menm kote ou kenbe kòb sa, depi se lajan ou te gen nan zòn nan la. Tout ay tann li anvan l rive. Se espri ti mandou a. Men se avèk timoun pou n pran l. Se espri timoun. Kòman w pran espri timoun sa yo? M pran pòz m sou. M ka parèt sou plas sa la epi m pran pòz m ap bwè kleren m. M ap dekoze pran pòz m pa la menm. Manti wi. Men chak kou m fin fè m foure boutèy la nan valiz la. Se pou yo pa gen kontwòl mwen konn a lè m rale lòt boutèy la lè w konnen se boutèy kleren ye. Se boutèy ti sanit lan ki gen espri ti mandou a avèk espri èzili bèl fanm yo di w se manman mari a ou wè moun yo ap adore vire tounen yo di w ay nan manman mari mwen gon pwoblèm wa di jezi bon manman mari mouri wi na gentan pale sou bagay sa yo lapè Bondye avè w e lè m fikse boutèy la sou timoun nan m pran pòz m debouche son kou m pral fè. Epi m fikse boutèy la pou tande timoun nan rele woy! On sèl woy la, epi boutèy la vin lou nan men m m pa ka pote l ankò. Sa w konnen k gentan pase la? Lespri timoun nan gentan nan boutèy la. Kounye a m bouche boutèy mwen, M lage l nan valiz la, epi m pase men m konn a m pran boutèy ki gen kleren an pou moun pa konprann mwen, epi m redebouche l ankò, m fè menm mouvman m t ap fè a premye boutèy la, m ap fè simagri, epi m kòmanse vide kleren atè, lage nan bouch mwen, konn a pou tout moun wè se gwòg mwen m ap bwè. Konn a timoun sa a, lè y al avè l, kriz ap pran l menm kote a, epi 3 jou, l ale. Se avèk boutèy sa a, nou pral fè yon baka k rele baka miltip. Baka miltip sa a, nou pral mete tout plim bèk anndan boutèy sa a avèk nanm timoun nan, avèk espri ti mandou a, avèk yon ti pope. Epi n ap sakre l pandan 21 jou. N ap sakre l nan kafou, n ap sakre l nan simetyè, n ap sakre l nan mache, n ap sakre l bò dlo, n ap sakre l nan tout sans. E pou n sakre boutèy sa a, n a pral achte nan men moun nan mache, n ap pran monnen nan mache a, n ap met anndan boutèy la. N a pral achte nan men moun ki gen boutik, n ap pran monnen nan boutik la, n ap met anndan boutèy la. N a pral achte nan men moun ki gen magazen, n ap pran monnen nan magazen an, n ap met anndan boutèy la. A li di, in fwa ke nou itilize tout sistèm sa yo, baka sa a, l ap ka pran, n ap pral achte, n ap pral pran kòb labank, n ap pran kòb nou sot pran labank lan, n ap mete ladan, anndan boutèy sa a. A li di, in fwa ke m fè boutèy sa a nan fòm sa a, li gen kòb mache, li gen kòb boutik, li gen kòb magazen, li gen kòb labank, boutèy sa ap gen aksè pou li pran kòb nan tout kote sa yo. Se sa k rele w sakre boutèy ou, e boutèy sa nou lwe l chè. Sa vin fè nou a la rechèch pou n pran nanm timoun pou n fè bagay sa yo. Sa se premye pati m ap esplike w aswè a pou m fini. Gon mesye k vini bò lakay mwen, mwen gen 3 timoun. Men lè sa a, m pa konnen si touye moun se mal, m pa konnen si fè bagay sa yo se mal, paske m grandi m jwenn fanmiy mwen ap fè sa. Granpapa m ap fè sa, grann mwen ladan, manman m, tout moun ladan. Sa vle di pou mwen menm se yon eritaj, tout moun dwe travay pou fè kòb, men m pa janm konnen si detwi se t anyen. Tande byen. Pandan m wè misye vin nan zòn nan gen 3 timoun, kè m kontan. M di kèt gad on piyay. Kisa misye fè se yon bòs ebenis. M ale m ofri misye pou misye fè yon bifè pou mwen. Misye fè bifè a, lè misye fin fè bifè a, api aprè m tounen kot misye, m di misye monchè, jan w travay byen sa, poukisa w pa fè kèlke je mèb mete deyò a pou vann, ou ta fè kòb, pase m wè w travay pi byen ke nèg ench yo. Pase m pa konn nèg ki kote w ye, bagay sa yo, men m wè w vin nan zòn nan, men m wè w travay byen. Se lè sa misye ap esplike m moun ki kote l ye, se yon nèg ki soti nan komin nan vil Ench lan, men li pa t moun vil la, men li vin travay nan vil la. M di misye m wè w travay byen. M di misye si m ta prete w yon ti kòb pou travay, w ap pran l? Misye di adye, m ta pran e Bondye k desann. M di a e pa gen afè Bondye nan bagay yo. Se mwen k ap ba w li, men Bondye kote l ye a, li pa menm wè kote w ye la. M di misye w ap prete, misye di wi. Legliz m gon sèkèy ki rele sèkèy madoulè. M ay nan sèkèy madoulè a, m pran 15 mil goud. M vin ba misye. Lè m rive nan lakou a, m pa antre. M mete pye dwat mwen anndan, pye goch mwen deyò nan lari, pye dwat mwen anndan. Anpi m di vwazen vin non, m p ap ka. Li di antre non vwazen. M di a non monchè. Li di w ap ban m kòb la nan lari a. M di non, isi pa gen vòlè, pa gen bagay. M di w vin pran l. Kounye a misye kanpe devan baryè a. M kontwole 1, 2, 3, 4, 5. Kòm m rive sou 5 mil goud, anpi m di vwazen gade l pou w wè. Sa se premye a. Gade pou w wè. Vwazen an kontwole, li di wi sa fè premye 1000 dola, m di wi a fè premye a, premye a. M kontwole. Men misye pa konprann sa k ap fèt la non, on inosan wi. M ap achte timoun yo a 5000 goud. Se sa k fè m di w lemond konplike. Si lemond konplike ou menm, compliquez-vous plus avec le sang de Jésus. Lapè Bondye avè w. Gen bagay menm si w pa konprann yo, pouvwa k sou ou ap konprann li, l ap detekte l. Ou pa dakò sa m di w la? Epi gade m, m ale m rale kot misye ankò. M kontwole 1, 2, 3, 4, 5. M di vwazen, kontwole pou wè sa se pou dezyèm nan. Li di afè dezyèm 1000 dola vwazen, m di wi. Li di genlè w ap pote m 3000 dola vre, m di wi. Pou li konn se kòm epoutan mwen se timoun m ap achte. M di afè dezyèm nan wi, m di vwazen, li di wi. Anpi li kontwole l. Anpi m di, m kontwole 1, 2, 3, 4, 5. M di sa se pou dènye a. Li di sa fè dènye 1000 dola. M di sa fè, li di vwazen kilè pou m ba w kòb sa? M di a, m di wè pou kòb la, ou pa menm kraze kò w pou kòb la. M di m dekouvri nan ou menm ou gen bagay ki gen plis valè pase 3000 dola. Paske se yon gwo bòs ou ye. M ap fè ladiplomasi. M kite lajan nan men misye, m vire m ale. Depi lè m fin ba misye kòb la, m ay non, m ay nan menm sèkèy madoulè a, m rale rejis mwen, m make non, m make non toule twa timoun yo. Epi rapidman kounye a m kòmanse pran otorite nan lakou a. M te konn kanpe deyò, m pa kanpe deyò ankò. Depi m parèt, m antre nèt. Men madanm misye, Pa janm ban m bon jan menm. Depi m parèt menm se fi a t ap ri epi m dedouble epi li gade m epi li move. Epi m di misye bon. M di kòman madanm ou fè gen move jan konsa? Li di vwazen. Epoutan madanm mwen pa gen move jan non, se premye moun m wè madanm mwen pa vle wè. Premye moun. Depi m parèt fi a dedouble je l soti. Ale li tankou son moun y anvi vole sou li. Depi l wè m voye je m gade timoun anpi l ap veye m tou. Anpi lè m wè l fè m sa plizyè fwa anpi m di a monchè gen lè madanm ou ale vin nan lakou a. M p ap vin nan lakou ankò. M di bon jan, m di bon son bon nèg m ye monchè. Gade m wè w m pa menm konnen w menm m prete w lajan. M di madanm ou pa konnen si m prete w kòb la, li di wi madanm ou, madanm mwen konnen w prete m 15 mil goud, li di wè tout kabann sa w wè m ap fè la se avèk kòb la m ap fè l. Li di madanm mwen konnen, men m pa konn sa k pase madanm mwen sèt fwa si m wè madanm mwen pa vle wè w menm. Li di zafè k gade madanm mwen, kèk vye espri k sou li pou li ka bloke benediksyon m. M di e sa m ta di tou pase se yon bon nèg m ye. Se yon bon nèg m ye. Legliz, se rabat m ap rabat misye. M pral ba w sa k pase. Akoz ke madanm nan pa janm ban m ba w menm. Kounye a m vin mal pou m pote kou a. Men gon jou, m ap bon. Pandan m pase nan mache a, m wè madanm nan anndan mache a l ap achte. Epi m kouri! M al jwenn bòs la, paske li toujou ap travay, se ebenis li ye. Lè m parèt, m pran pòz m swe, m swaf dlo. M di vwazen fè m kado yon ti dlo. Pandan misye antre anndan an pou l al ban m dlo a, epi m gentan file nan chanm nan. Lè m file, misye konnen m kanpe deyò, m ap tann dlo. Lè misye gade m dèyè li pye pou pye. M gentan anndan kay la. Kounye a m kòmanse ap poze l kesyon. M di vwazen, e kabann sa? Li di a e kote timoun yo dòmi an. Epi m gentan leve rido chanm nan tou. M di e sa? Li di la, sa se mwen a madanm nan k dòmi la bay sa. M di o o! M di m panse kay la te pi piti wi, e pa kay la piti deyò e gran anndan. M ap bay pawòl. Men m gentan wè kabann timoun yo, men gon touf loska ki fèt an blòk, an tou blòk yo, ki bò kabann nan. Api m fin bwè dlo a, m soti. Api m di, bon, kounye a la, m gen kontwòl kay la, m p ap kite madanm nan vin jwenn mwen la, paske madanm depi li vini, li pral ban m move jan, m ale, m kouri soti, m ale. Nan vandredi swa, m ale m rele yonn nan mesye pa m yo, paske m te gentan gen de bann chanpwèl m ap dirije tou. M a gentan esplike w kòman m te ba yo nesans. E m ap di w ki sa k chanpwèl la. Gen moun ki tande pale de chanpwèl, men li pa konn chanpwèl. M a esplike w òganizasyon sa, ki òganizasyon li ye. M voye yonn nan mesye m yo, yo te rele Badikan oswa Medyòm, m voye yonn ale nan forè pou l al chache kote yon koulèv landòmi chanje kal. Misye ale vre, li vin avè yon gwo kal koulèv landòmi men longè! Li pote ban mwen. M voye l achte yon orezon k rele orezon Danmbala. Orezon Danmbala se yon orezon koulèv. M ale m pran orezon Danmbala, li gen yon siy koulèv sou li avèk priyè Danmbala, avèk yon pye palmis sou li, paske pye palmis se senbòl Danmbala. M ale m brile orezon Danmbala, m ale m koupe ke kal koulèv la, m brile l, m koule yon kafe anmè, M lage ni orezon an ni ke poud koulèv la, epi rapidman, gon priyè k rele priyè Sen Batòl imaj orezon, le gran système métamorphose, m pran fèy papye a, m boule l, epi m brase l nan kafe anmè a, epi lè i fè bò de onzè edmi di swa, epi rapidman m mete kal koulèv la tou long nan mitan kal chanm mistik mwen, epi m trase yon sèk avèk farin, avèk poud bebe, avèk tabak an poud, an fòm koulèv, epi m mete kal koulèv la nan mitan l, epi m bwase kafe anmè a, avèk orezon nan bala a, avèk poud ke koulèv la, avèk fèy papye sistèm priyè Sen Batòl imaj orezon an, epi lè m fin bwè kafe anmè avèk orezon nan bala a, epi m bat tèt mwen 3 fwa, epi m kouche sou kal koulèv la, avèk tout sèk kabalistik la. Aprè 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 segond, epi m tounen yon gwo koulèv nan dòm atè a tou, menm jan avèk Danmbala. Poukisa se fòm koulèv ke m pran? Paske m di w ke m pa nan anba avè w la, m nan dènye dimansyon sòsèlri, m nan dènye grad avè w. M pa nan di w bagay si sela, m nan dènye grad. M ap pale w de kòman w wè moun dòmi, yo pa leve, kòman yo elimine moun. Demen swa m a esplike w gen nèg yo kenbe nan vòlè, li pa menm konnen kilè li al vòlè. Sèlman li wè li vòlè, y ap bat li, men li pa konn anyen. E sa k fè si w wè w ap viv nan mitan lòm, ou pa t dwe janm fè erè pou w viv san Bondye, paske w pa konn ki moun ki rayi w, ki moun ki renmen w. E si w san Bondye, se piyay ou ye. Lapè Bondye avè w. Lòm pa ka fè byen, men li ka fè mal. Sa se yon fòmil pou kenbe. Epi m file m al lakay manzè. Lè m rive lakay misye, m di kòm mwen deyò lontan, aswè a m ap touye toule twa timoun yo. Paske m gentan wè tou Floska, m wè kabann kote timoun yo dòmi an, m pral sèlman moute nan tou nan mi an, m ap foure tèt mwen anndan tou Floska, m ap tonbe sou kabann nan, m ap plwaye kou toule twa ansanm epi m ap tiye yo. Depi lè m antre nan lakou a, m file dwat, m ale bò chanm mesye ak madanm ni. Lè m pase, m tande y ap wonfle. Y ap wonfle yo nan fon somèy. M di, a bon. M di m bon nèt. Kounye a m file, m kite chanm nan, m kouri atè nan kwen mi an. Kounye a m vin parèt nan chanm bò timoun yo, epi m file nan mi an pou m al foure tèt mwen anndan Floska. Epi m tande madanm nan k t ap wonfle a di, Humm, le sang de Jésus! Lapè Bondye a legliz la! Epi lè li pase yon kout le sang de Jésus! Epi m ta pral antre, m ta pral antre, epi m met tèt mwen deyò. M di sa ti madanm sa gen la? M te kwè se wonfle ti madanm nan t ap wonfle. Epi m ret deyò. Epi apre m fin tande le sang de Jésus a, li kòmanse wonfle ankò. M di, a, nan dòmi ti madanm nan ye. M di genlè sezi ti madanm nan sezi. M ale pou m foure tèt mwen ankò. Epi m tande di Satan w pèdi batay. Si w pa ret nan wòl ou, sa w pran, se pa w. Sa se yon dezyèm atak. Pandan m pral foure tèt mwen dezyèm fwa ankò, li di menm bagay la. Kounye a m ret deyò. Kounye a m sispèk gon bagay k ap pase. M ret deyò. Li kòmanse wonfle ankò. Nan dezyèm wonfle a, sèt fwa si m di m ap pran bon tan m ap kite li dòmi nèt. Lè m kite yon 10 minit pase, epi m tande l ap wonfle, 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 wonfle. Epi m foure tèt mwen youp anndan. Pandan m foure tèt mwen, m ale pou m lage kò m. Sèt fwa si, se pa pale l pale, m tande manzè ap pale an dotre lang. Epi li pete, li soti nan chanm nan, li soti nan lasal la. Lè l rantre nan lasal la, epi l ap pale, l ap kominike le sang de Jésus. L ap di malfektè w pèdi batay. L ap di Satan w pèdi batay. Epi l ap pale, l ap di gade, Jezi te mouri pou pitit mwen yo. Malfektè pa ka manje yo. Dyab pa ka manje yo. Epi li deklare, jan m te antre avè yo nan zòn nan, se konsa m ap soti. Paske yo gen le sang de Jésus sou lavi yo. Malfektè pa ka manje yo. Epi legliz, pandan manzè ap pwofetize, mari ap dòmi, se lè l ap fè bri, l ap pale an dotre lang, l ap pale klatapatapata, l ap pale, l ap pale. Epi lè m sispèk, epi m wè manzè ap parèt sou kabann nan avèk de men l konsa. Pandan m dèyè rido a, m jofre, m gade m wè de men manzè gen de gwo ponm dife nan men l, m wè bouch manzè ap limen. Lapè Bondye avè. Lè m wè bagay sa, m sezi. Epi m di, gade ti madanm nan se yon gwo lougawou. Lè m ale pou m rale tèt mwen, epi m santi gen yon bagay ki frape m dè kou, pew! Epi tèt mwen tounen moun dè rido a. Bon, sèt fwa si kounye a m nan pwoblèm. Paske m santi men an manyen m, epi tèt mwen tounen moun, epi kò m koulèv deyò a. Kounye a men tèt mwen dè rido a, men gwosè, kounye a m pa ka rale tèt mwen soti. E kè m sote. Madanm nan ap pale, men l plen dife, je l se dife, bouch li plen dife. M wè tout anndan li men tou wouj. Paske dam nan ap pale an dotre lang. L ap pale, l ap di Satan ou pèdi batay. Epi l ap di m ke Jezi te mouri pou timoun sa yo deja. De sa w vini an ou p ap jwenn li, e si w ranse, sa w pran. Se pa w. Lapè Bondye avè w. Kounye a sèt fwa si m nan pwoblèm, kounye a m dèyè rido a. M sezi kè m sote, m di bon nan eta m wè fi sa dedouble la, si gen malè li leve rido a, m nan pwoblèm. M dèyè a la, li pwofetize, li priye, li priye, li priye. Men toutan manzè ap priye, dife ap limen andan, m santi de grenn je m ap eklate dèyè rido a. M dèyè rido a, men timoun yo ap dòmi, ap wonfle, epi mesye a leve. Lè mesye a leve, li fin pwofetize, li fin priye, epi li parèt sou timoun yo, li aplike le sang de Jésus. Lè li fin aplike le sang de Jésus, epi li di mesye a, li di le Sentespri di m konsa, gon fòs malfektè k antre la. E malfektè a vini pou li fè yon dega. Li di men m konnen kote pouvwa Bondye ye, malfektè pa ka fè dega, se Bondye ki ka fè dega. Lapè Bondye avè w. Epi li di mesye a, bay benediksyon. Epi misye leve de men l anlè. Misye di, m deklare, tout fòs ki pa soti nan Bondye, tout fòs malfektè, tout fòs satanik, tout fòs mechan, yo pèdi batay e m chase yo byen lwen. Epi menm kote a, m santi gon men k frape m dèyè tèt ankò, pap, tèt mwen tounen koulèv, epi gon men k pran m nan do deyò a. Epi voye m jete. Li demaske m nan lakou a. M al frape nan yon bwa, m tonbe atè. M di oke. Nan maten kon li fè 5 è di maten, li poko jou non. M al dèyè kòb mwen monchè. Ou pa konprann. M al dèyè lajan m monchè. Gade, m kòmanse flanke baryè a kout wòch. M ap bay baryè a kout wòch, m ap joure, m ap rele anmwe, bare vòlè. Lè moun yo leve yo mande sa k genyen, m di yon bann vòlè m prete kòb mwen la, Y ap vire m tounen, yo pa janm ban m lajan m, e menm dwe m may peye, moun ap manke m dega. Yèswa moun manke m dega, maten an la m leve pou yo ban m kòb. Li poko jou non. Lè vwazen an leve, li di, o, Mesye Emmanuel, ou k fè bagay sa? M di, kisa m fè? Kondisip ou m ye? M di, mwen m pa janm nan syèk kokorat non mwen. M di, mwen m te panse se moun nou te ye wi. Madanm nan leve avèk chemiz de nwi, li di, o, mesye ou fin vini ou ofri mesye a lajan. Mesye a pa t mande w lajan, atò kounye a la ou vini, w ap pale anpil. M di w a ou menm madanm sa, m di w a ou menm sakwèt lougawou sa, ti fanm sal sa. M di w a ou? Li di ki moun ki lougawou k fanm sal la? M di ou menm. Li di mwen menm ki lougawou? M di wi. M di m konnen se fanm nan mòn, fanm andeyò nou ye. M di nou antre nan vil la tou danble. M di bouch nou se dife, je nou se dife. M di men s on sèl bagay. Gade, m di men s on sèl bagay. M di isi a la y ap fè nou rete. M di wè kòb sa k nan men nou an, si nou pa ban m ni maten an la, m ap fè nou pran prizon, m ap fè arete nou. Se lè m di manzè bouch ou se dife, men w se dife, se lougawou w ye. Anpil reflechi, li di, a! Satan ou pèdi batay! Satan ou pèdi batay! Li di malfektè! Se lè sa li raple l konba k t ap fèt yè swa, se pou yon rans li te ye, se bagay serye k t ap regle. Legliz, m ap di w yon bagay, la parole de Dieu dit, avec Dieu, nous ferons des exploits et il écrasera, alléluia, nos ennemis. Se sa k fè, pandan semèn sa, m deklare sou lavi w aswè a, avec Dieu, nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. Gade, kanpe sou pye w pandan m fini aswè a. Pisans pa m pi fò pase pisans dyab. Alelouya! Pisans pa m pi fò pase pisans dyab. Alelouya! Chante anvan w ale. Pisans pa m, pisans pa m, pisans pa m, pisans pa m. Mwen di pisans pa m pi fò pase pisans dyab. Alelouya! Pisans pa m pi fò pase pisans dyab. Alelouya! Hey! Hey! Pisans pa m, hey, pisans pa m. Mwen di w pisans pa m, hey, pisans pa m. Mwen di w pisans pa m pi fò pase pisans demon yo. Alelouya. Pisans pa m pi fò pase pisans dyab. Alelouya. Hey! Pisans pa m, pisans pa m, mwen di w pisans pa m, hey! Pisans pa m. Partout où vous êtes, captez la radio Tabernacle de la Grâce. Pisans pa m, mwen di w pisans pa m, pi fò pase pisans dyab. Alelouya! Kraze dyab la. Woy, pisans pa m pi fò pase pisans dyab. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Ey, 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 ey. Pisans pa m pi fò pase pisans dyab. Woy, Jezi ban m pisans pou m kraze dyab la. Mwen di pisans pa m, alelouya, pisans pa m, alelouya, pisans pa m, alelouya, pisans pa m, wi, pisans pa m pi fò pase pisans dyab. Jezi ban mwen pisans pou m kraze dyab la. Mwen di pisans pa m pi fò pase. Ey! Mwen di pisans pa m pi fò pase pisans dyab. Kote w ap tonè la, leve men w, leve men w. Sezi viktwa, sezi viktwa. Di pisans pa m pi fò pase pisans dyab. Alelouya. Jezi ban mwen pisans pou m kraze dyab la. Mwen di pisans pa m, alelouya, pisans pa m. Ka pa ka pa manyen m, tande. Ou genlè pa wè mwen gen yon so sou mwen. Ka pa ka pa manyen m, tande. Ou genlè pa wè. Woy, gade pa ka, gade pa ka pa manyen m, tande. Woy, ou genlè pa wè mwen gen yon so sou mwen. Gade pa ka pa manyen m, tande. Ou genlè. Eternal power. Woy, gade demon, gade demon, pa manyen m tann. Oh, ou genlè pa wè, mwen gen yon so sou mwen. Gade demon, pa manyen m tann. Ey, ou genlè pa wè, ou genlè pa wè, ou genlè, ey, ou genlè pa wè, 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 ou genlè pa, ey, ou genlè pa wè, ou genlè pa wè, ou genlè pa, hey, hey, mache nan dife a, de men mwen anlè, nan mitan gwo wòch yo, de men mwen, hey, ènmi an dèyè do mwen, sòti pou l devore mwen, o non de Jezi. Hey! Ay, mache nan dife a, de men mwen, ay, nan mitan gwo wòch yo. Hey! Ènmi an dèyè do mwen, sòti pou l devore mwen. O non de Jezi, m ap mache de men. Woy! Mache nan dife a. Nan mitan pèsekisyon yo. Ènmi an dèyè do mwen, sòti pou l devore mwen. O non de Jezi, m ap mache. Ay, mache nan dife a. Nan mitan pèsekisyon yo. Ay, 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 ènmi an dèyè. Leve men w. Ami dèzòd, kote w ye? Ay, mache nan dife a. Ay, nan mitan gwo wòch yo. Ènmi an dèyè. Si moun menm ta deplase, ta fè yon ti deplase, se pou chenn nan pete. Ay, mache nan. Frè Lakwa, kote w ye a? Jèk ta sè deplase. Woy! Ay, ènmi an dèyè do mwen, sòti pou l devan. O non de Jezi, m ap mache de men mwen anlè. M ap mache de men mwen anlè. Hey, hey! M ap mache de men mwen anlè. Hey! M ap mache de men mwen anlè. Yes! M ap mache de men mwen anlè. Ha! M ap mache de men mwen. Ay, ay, ay! M ap mache de men mwen anlè. Ha! M ap mache de men mwen anlè. Ha! Tande, tande. Nou salye chak grenn zanmi ki branche nou. De men, de men, de men, de men, de men. Yes! Resevwa, resevwa, resevwa pwisans ou. Ou pa ka pèdi batay. Oh yes! Lè men w anlè, djab pa ka gaspiye w. Lè men w anlè, yo pa ka bwè san pitit ou. Se priye m t ap priye, djab la vin atake m. O non de Jezi Kri, m ap kale las. Wi, se priye m t ap priye, djab la vin atake. Hey, o non de Jezi Kri. Le nom de Jésus est si doux, le nom de Jésus est précieux. Amis des ondes de la radio Tabernacle, vous êtes salués encore une fois. Resevwa, resevwa, resevwa puissance Saint-Esprit. La promesse du Saint-Esprit. Nou salye chak grenn zanmi k ap koute nou depi Brezil, depi Chili, depi Okap Ayisyen, Gonayiv, Wanament, Pòtoprens, toupatou nan peyi a. Anmwey! Woy se nan vèy de minwi. Nou salye w, nou salye w, Jack Maxen, Evanjelis Will Laventure, nou salye w. Nan vèy de minwi, djab la vin atake. N ap salye tout zanmi Brezil yo. Sè Sofia, Maestro Jean Jules Decis, Bondye beni w frè pa m. Ke Bondye beni fanmi an. Ke tout djab rasyal ki leve kont fanmi an, ke yo san zefè o non de Jezi Kris. Radio Tabernacle de la Grâce, se radyo pa w la. Woy! Ay o non de Jezi Kris. Ay o non de Jezi Kris. Ou menm ki branche nou depi Repiblik Dominikèn, Bondye beni w. Chifonnen l. Ou menm k ap koute n depi Gonayiv. Pa bliye nou nan senkantèn. Jodi a ki se dezyèm jou senkantèn. La promesse du Saint-Esprit. N ap ret tann pwomès la. Apre lèvman Jezi Kris, li te fè nou yon pwomès. N ap ret tann li, n ap ret tann li, n ap ret tann li, n ap ret tann. Ret tann Sentespri w. Sèlman pa bliye rete nan lapriyè, rete nan konsekrasyon. Si w se moun k ap tann Sentespri, rete nan konsekrasyon. Rete nan lapèseverans. E Jezi Kris ap pwomès, pwomès li a. L ap fè w akonpli pwomès la. M vle swete w, m swete w, m swete w an konsekrasyon lè pwomès la ap vini pou resevwa l. Ou menm k ap ret tann pitit la, ret tann li. Sèlman ret an konsekrasyon. Travay papa m ap fè wi. Woy. Ay o non de Jezi Kris. Woy nan sèvis la vini. Pa bliye zanmi m, envite zanmi zanmi w. Envite zanmi zanmi w pou branche radyo a www.radiotabernacledelagrace.com.do. Ou kapab vizite nou sou Play Store, ou kapab telechaje aplikasyon an Radio Tabernacle de la Grâce epi mete l sou telefòn ou. Kèlkeswa kote w ye nan mond lan avèk aksè entènèt, w ap kapab branche Radio Tabernacle de la Grâce pandan seyans senkantèn sa a. Ami dèzont, se yon reyèl plezi avèk nou aswè a. N ap retann nou demen si Dye ve. Rete beni, rete beni, rete beni. E beni, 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 beni chak jou pandan senkantèn sa. E w ap resevwa yon doub pòsyon o non de Jezi Kris. Babay tout moun. N ap rejwenn nou demen si Dye ve a menm lè a depi a 6 è edmi nan Radio Tabernacle de la Grâce. C'est votre radio. Babay tout moun, a demen. M ap mete dife, wi, o non de Jezi Kris. Wi, m ap mete dife, wi, o non de Jezi Kris. Wi, m ap mete dife, wi, o non de Jezi Kris. Wi, m ap mete dife, oh, wi, o non. Ay! Wi, o non de Jezi Kris. Wi, o non de. Ay, ay, ay! Wi, o non de Jezi. Hey! O non de Jezi Kris. Wi, m ap mete dife. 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 Si ou vin anmède m, wi, m ap mete dife. Si ou vin ban m pwoblèm, wi, m ap mete dife. Si ou vin anmède m, wi, m ap mete dife. Si ou vin ban m pwoblèm, wi, m ap mete dife. Ou atake ministè m, m ap mete dife. Ou atake ministè m, wi, m ap mete dife. Ou atake fwaye m, wi, m ap mete dife. Ou vin atake fwaye m, wi, m ap mete dife. Ou atake madanm mwen, wi, m ap mete dife. Ou atake mari mwen, wi, m ap mete dife. Ou atake pitit mwen, ay, ay, ay. Ou atake travay mwen, ay, ou atake travay mwen. Ou atake minis, mete dife non. Ou atake ministè m. Ou atake ministè m. Ou atake ministè m. Ay, ou atake fwaye mwen. Ou atake fwaye. Mete dife. Ay, ou atake fwaye mwen. Ay, ou atake fiyanse m. Ay, ou atake fiyanse m. Ou atake fwaye mwen. Ay, ou atake pitit mwen. Ay, ou atake madanm mwen. Ou atake ministè m. Ou atake lavi mwen. Ay, ou atake lavi mwen. Ou atake lavi mwen. Ay, ou atake lavi mwen. Ou atake lavi. Dife, dife, dife. Dife, dife, dife. Dife, dife, dife. Dife, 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 dife. Frape! Mete dife! Mete dife! O non de Jezi! Mete dife tou! Mete dife tou! Mete dife tou! O non de Jezi! Mete dife! Mete! Mete! Ou atake legliz la, e m ap mete dife. Ou atake legliz la. Ou atake ministè. Ou atake ministè. Ou atake fwaye mwen. Ou atake fwaye mwen. Ou atake pitit mwen. Ou atake ministè. Ou atake legliz la. Ay, ou atake legliz la. Ou atake legliz la. Ou atake ouvriye. Ou atake ouvriye. Ou atake ouvriye. Ou atake komite. Ou atake komite. Ay, ou atake komite. Ou atake komite. Ou atake ouvriye. Woy, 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 woy. Ou atake fidèl yo. Ou atake li. Papa. Ou atake fidèl yo. Ou atake radyo. Ou atake radyo. Ay, ay, ay. Ou atake radyo. Ou atake radyo. Frape, frape, frape. Ou atake radyo. Ou atake radyo. Wi, m ap mete dife. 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 Fè tande w. Hey! Hey, hey! Mete, mete, mete! Ou atake legliz la. Ou atake legliz la. Ou atake legliz la. Wi, Wi, m ap mete dife, oh, atake legliz la. Wi, m ap mete dife, oh, atake legliz la. Wi, m ap mete dife, oh, atake legliz la. Wi, m ap mete dife, wi, oh, atake legliz la. Wi, m ap mete dife, oh, atake legliz la. Wi, m ap mete dife, oh, atake legliz la. Wi, m ap mete dife, oh, atake legliz la. Ay, ay, ay. Oh, atake legliz la. Oh, atake legliz la. Ou atake ou fouye. Oh, atake ou fouye. Oh, atake ou fouye. Oh, atake ou fouye. Oh, atake ou fouye. Ou anmède legliz la. Wi, m ap mete dife. Oh, anmède legliz la. Wi, m ap mete dife. Oh, anmède legliz la. Wi, m ap mete dife. Oh, atake legliz la. Wi, m ap mete dife. Oh, atake legliz la. Ay, oh, atake legliz la. Oh, atake legliz la. Oh, atake asanble a. Oh, atake legliz. Ay, ay, ay. Oh, atake asanble a. Oh, atake asanble a. Mete dife, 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 mete, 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 mete. Hey, hey! Kriye dife! Dife! Depi se sa, repete, depi se sa ki menase lavi m, dife! O non de Jezi! Depi se malfektè k atake ministè a, k atake legliz la, k atake ouvriye yo, dife! Mwen deklare, o non de Jezi, menm jan pwofèt Eli te deklare ke dife soti nan syèl la, boule olokos la, kounye a menm, pa la pwisans di Sentespri, depi se espri ki pa vyen de Dye, ke Espri Bondye, ke Sentespri voye dife! Frape men w, dife, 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 o non de Jezi, dife, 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 depi se espri ki pa vyen de Dye, ke Lespri Bondye jete dife, jete dife, jete dife, ke legliz la libere, ke sal la libere, ke moun libere, ke moun geri, ke moun geri, ke kaptif yo jwenn libète, jwenn libète, kounye a menm, pa la pwisans di Sentespri, kriye libète! Libète o non de Jezi. Repete pandan 3 fwa, libète o non Jezi. Yon dezyèm fwa. Yon twazyèm fwa. Di mwen libere pandan 3 fwa. Mwen lib. Mwen. O non de Jezi. Frape men w pou le rwa de glwa. Frape men w pou chèf dè chèf la. Frape men w pou anyo imole a. Frape men w. Frape men w pou pwisans sa k ap aji pami nou. Frape men w. Frape men w. Ou menm ki nan pwisans sa. Yo te kondane. Lespri Seyè sou mwen. Li chwazi mwen. Li wè mwen. Li voye m al anonse bòn nouvèl la pou m di sila k an kaptivite yo, lè a rive pou yo libere, sila k avèg yo, lè a rive pou yo wè. Kriye alelouya glwa! Di mwen nan pwogram Bondye. Sa pou m ye a m deja ye l o non de Jezi. Frape men w, frape men w, frape men w. Di kote m plante a m pa ka pa donnen. Leve men w, resevwa pwomès sa non. Di kote m plante a m pa ka pa donnen. Paske w di nan pawòl ou, lè pwisans lan desann sou mwen, m ap sèvi w temwen nan Jerizalèm, Nan Jide, nan Samari, jis nan dènye bout latè. O non de Jezi, sa m gen pou m ye a, mwen deja ye l, paske m konte sou pwomès la. Frape men w, ou menm ki konte sou pwomès la, ou menm k ap tann pwomès la, ou deja yon temwen. O wi pou temwen, o wi ou deja temwen, ou se temwen, ou se pòtpawòl, ou se pòtpawòl, ou se yon pwofèt, ou se yon doktè, ou se yon pastè, ou se yon evanjelis, ou se yon apot, ayayayayayay, ou se yon pwofèt. Kreye chèz! Di kanta pou donnen fò m donnen. Kanta pou donnen fò m donnen. O non de Jezi. Fòk mwen donnen. Paske nan pwogram nan se pou m donnen. M ap donnen paske m se temwen depi la nan Jide mwen se temwen nan Samari mwen se temwen nan dènye bout latè mwen se temwen. Frape men w di m se temwen, m se temwen pa la pwisans di Sentespri m se temwen e sa menm te di m lè Sentespri a va desann sou mwen. Mwen va pale de de lang. Pa gen demon ka kanpe, pa gen malfetè ka kanpe, pa gen dewatè ka kanpe, pa gen espri gagotè, espri gaspiyay. Tout moun yo te pran fòm moun, yo te abiye moun, yo te gize moun. Espri Jezabèl pa ka kanpe, espri Jezabèl ki vin sedwi jèn gason, ou pa ka kanpe. Aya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 y. Rele Jezi! Avan la benediksyon. Eske pa gon la ki poko fè lapè avèk Jezi? Jezi vle sove w kounye a tande, vin non, vin non. Vin jwenn mwen, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Frape men w pou le Seyè, frape men w pou le Seyè, frape men w. Frape men w pou le Seyè, frape men w. Eske pa gon dezyèm ki la pou renmen Jezi lavi l? Vin jwenn mwen, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Eske pa gon twazyèm ki vle fè sa? Vin non, vin non, vin non, vin non. Eske pa gon twazyèm moun kounye a ki santi l pa ka reziste ankò? Li bezwen renmen Jezi lavi l. M vin di w tande frè m, si w gen malè w deplase jan Jezi la, sa k rive w, legliz la pa responsab tande. Gade frè m, si w gen malè, ou deplase san Jezi, ou kite yo gaspiye w, ou kite yo fè w sa yo vle avèk lavi w, ou kite ga yo gagote w. Gade se bagay ki gade w tande. Deplase vin jwenn mwen, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Vini, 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 fè rapid non. Jezi ap rele w. Hey! Ou menm k ap tande m atravè lèzonn, Jezi vle sove lavi w. Lè zòt wè le Rwa de glwa. Oh, mwen tan kè a Jezi. Lè zòt wè le Rwa de glwa. Lè zòt wè le Rwa, lè zòt wè le Rwa de Jezi ap rele w frè m. Jezi ap rele w sè m. Jezi vle sove lavi w. Lè zòt wè le Rwa de glwa. Lè zòt wè le Rwa, lè zòt wè le Rwa de glwa. Oh, mwen tan. Ou menm k ap tande m atravè radyo Tabènak de la Gras. Kèlkeswa kote ou ye a kounye a. Ekri yon mesaj kounye a sou paj radyo a. Antre sou email radyo a, www.radiotabernacledelagrace.com. Laisse entrer le roi. Ou mèt voye yon mesaj atravè WhatsApp kounye a. 809 603 26 19. Laisse entrer le roi. 809 418 36 13. Di m vle remèt Jezi lavi m kounye a. Laisse entrer le roi, laisse entrer le roi. Gen moun ki disponib pou lapriyè avè w. Oubyen antre sou Facebook kounye a. Ekri yon mesaj, di m vle remèt Jezi lavi m. Radio Tabernacle de la Grâce. Al sou Facebook, ekri yon mesaj sou radyo a. Aksepte Jezi se pi meyè chwa. E se desizyon ki pi fasil pou kapab pran pou aksepte Jezi e mache avèk Jezi. Senyè Jezi, aswè a, mwen pran desizyon mwen aksepte w kòm Sovè, kòm Mèt mwen. Tanpri Jezi, ekri non mwen nan achiv ou a ki anwo nan syèl la. Lè lapè la fèt nan syèl la, pou m kapab la. Te mèt nan dènye paj la, te mèt nan dènye liy nan, ekri non mwen. Lè lapè la fèt nan syèl la, pou m kapab la. Mwen sove, mwen sove, mwen libere, mwen libere, o non de Jezi. Aswè a, se pwòp konviksyon m pou m remèt Jezi lavi m. Tanpri, Senyè, resevwa mwen kòm pitit ou ki te fin pèdi. Tanpri, Senyè, ekri non mwen nan kaye ou ki anwo nan syèl la. Lè lapè la fèt nan syèl la, pou m kapab la. Vive le sang de Jésus! Vive le sang de Jésus! Mwen sove, mwen libere, au nom de Jésus. Apati de jodi a, kò sa li apatyen a Letènèl dè zame. Apati de jodi a, lavi w transfòme. Ou pa ka menm moun nan ankò. O non de Jezi. Leve men nou anlè pandan nou pral lapriyè pou nou remèsye le Seyè. Pastè William. Notre Dieu, notre Père céleste, nou beni non ou paske tu es Dieu d'éternité en éternité. Ou fè sa ou vle paske ou granmoun, ou deside lè ou vle e ou pran pozisyon pou tout moun ki kwè nan ou, e ou kanpe pou yo, Seyè, lè yo pa gen pèsòn. Mèsi lefètke ou kanpe pou legliz la. Malgre pwoblèm, difikilte, ou di w ap pase avèk nou nan lòt dimansyon elve. Mèsi Senyè Dye pou sèvitè w, Senyè Dye, frè Emmanuel. Alelouya. Ke w voye nan lye sa a pou yon rezon espesyal. E nou kwè ke gon bagay ke w ap kominike legliz la. Nou espere Senyè Dye ke vi moun yo transfòme paske yo swaf sa. Alelouya. Beni non w, mwen glorifye non w. Paske ou konnen bezwen nou. Ou konn nesesite nou, Senyè. M mande w tanpri dans le nom puissant de Jésus, kontinye pase avèk nou nan lòt nivo. Pèmèt ke legliz la kapab yon legliz ki sanktifye, kapab konte sou prezans ou ak mizèrikòd ou. Mèsi pou chak moun ki te reponn prezan. Mèsi Senyè pou semèn sa a. Mwen espere k ap yon semèn trè espesyal paske gen pwovizyon. Amèn. Mwen espere w ap fè wout. Mèsi davans. Mèsi Senyè Dye pou de jèn sa yo ki vin jwenn ou. Mwen konnen syèl la fè fèt. Mwen mande w tanpri, enjekte pwisans Sentespri w nan yo pou yo rete nèt ale, pou jiskaske w retounen vin chèche yo. Nou konte sou ou, Senyè, pandan ke nou pral pran wout la. Nou mande w tanpri, delege kounye a sòlda de l'armée du ciel ki pi rapid yo vin pote n sekou nan tout danje, moun ki pral pase nan zòn difisil yo. Ke w mete pwisans Sentespri w bò kote yo. Ke anyen mal pa ka rive yo. Pandan ke nou pral dòmi, kò nou pral dispoze yon kote. Nou pa konn sa k ka rive diran lanwit lan. Yon sèl bagay ke n konnen, Bondye nou an an kontwòl de toutes choses. E se asirans ke n genyen. Se sou sa n kanpe. Paske w fè nou pwomès la nan Matye chapitre 28 le verset 20. Ou di, se pou n ansenye yo. Lè sa w ap avèk nou tou lè jou. Jiska la fin du monde. Remèt lavi n tout antyèman nan men w. Legliz la nan men w. Mande w tanpri dans le nom de Jésus, bare nou, kache nou, kouvri nou. Bare nou, kache nou, kouvri nou. Bare nou, kache nou, kouvri nou. Nous t'en prions ainsi dans le nom de ton Fils Jésus-Christ, à lui que revienne la gloire dans tous les siècles des siècles. Amen. Gloire à Jésus. C'est bien, avant la bénédiction, se a di m gen moun ke l bezwen beni de plus en plus. Nou bezwen kèlke sipòtè ki pou sipòte pandan 50 jou a. Nou rete yon espas de 48 jou. Jwè nou sou dezyèm sware a. Ke gras Bondye kontinye manifeste. Ke pwisans Sentespri kontinye fè gras nan sal la. Nou vle wè konbyen moun ki leve men anlè k ap sipòte pou mete enèji nan dèlko a pandan jou sa yo. Leve men m wè m vle gen moun k ap angaje. Swa avèk 500 pèso, avèk 200 pèso, avèk 300 pèso. Nou vle wè moun, nou vle wè moun. Leve men, leve men, leve men, leve men, leve men, leve men, leve men. Leve men. M wè yon moun, m wè de moun, m wè twa moun, m wè kat moun, m wè senk moun, m wè sis, m wè sèt, m wè uit. M vle plis moun toujou pandan 50 jou a. Selon jan ke Senyè a itilize w. M vle gen bagay ke w bezwen nan men Bondye, w bezwen fè yon jès kay Bondye. Bondye beni w legliz la. E tout moun sa yo nou gen pou n jwenn avèk mwen. Pandan rès 48 jou k rete a, nou vle n pa dwe gen pàn enèji elektrik la. Dèlko a dwe toujou full gaz e pou nanm ap libere o non de Jezi. Konbyen ki kwè sa? Atravè gaz w ap mete nan dèlko a ou pèmèt ke moun ap tande levanjil sou radyo a atravè tout lemonn antye. Frape men w pou le Seyè, frape men w pou le Seyè, frape men w pou le Seyè. Di Seyè, Seyè tanpri fè wout pou moun sa yo ki dakò angaje yo, fè pwovizyon pou yo, mete nan men yo, mete nan men yo pou yo jwenn, pou yo bay an kantite. Pou pa ka gen pàn pou travay ou. O non de Jezi. E si gen plis moun ki vle fè sa, rejwenn ansanm avèk mwen. Di pastè sa se pou mete gaz nan dèlko a. Pandan 48 jou k rete a, nou pa dwe gen pàn gaz isi a. Paske se pou levanjil preche avèk pwisans o non de Jezi. Se pou kaptif yo libe. Se pou avèg yo. Se pou bwate yo ma. Se pou bèbè yo pa. O non de Jezi. Non pas a nou, non pas a nou. Mais à ton nom toute gloire, à cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. Le pouvoir va desann sou nou, nou va sèvi l temwen a Jérusalem, nan Jide, nan Samari, jis nan dènye bout latè. Se pou n sèvi l temwen depi kounye a jiskaske nou rantre dans la gloire au nom de Jésus. Frè m, yonn salye lòt nan lanmou Kris la. Di m se temwen Jezi, m ap sèvi l temwen tout kote m pase. Demen maten byen bonè, a 6 è 30, pòt legliz la deja ouvri. Vin plane w nan jèn nan. Vin rakonte Bondye zafè w. 6 è 30 dan laprèmidi ankò, vin plonje w. Grann kontinite avèk grann seyans de senkantèn. M ap tann pwomès la. Mwen konte sou pwomès la. Sa m gen pou m ye a, m ap ye l kan. O non de Jezi.